Minis jistis la, mèdam matmoazèl zè mèsyè, yo dèsi dè frappè. Minis tè la jistis mète yon not dè yo pou avè tsi. Tout sitwayè a isye ka patajè vide yo ki gè rapò ansèm avèk krim, violans. Minis tè anonsè, yo apre gwo sèksyon kote edi vidi sa yo. Mè chèr kou patriyot, 1e novem, genè pou kon mè moun komanse, divers sitwaye, loag etan montè nan tèt yo. Yo dzi, yo wan pil bagay pou nef prezident yo. E non selman sa tou, yo kwa zè ansem avèk prezident Jovenel Moïse ki bayo gro nouvel pou peyi d'Haïti. Se preske chak jou bon dièm etè, fòk mwen di yo gang viv ansam nan departman la tibonit Dans à Savier, il malhonnête sous population la 30 octobre 2024, il envahi la localité Cléto, comme une à tirivier et puis kidnappé environ une dizaine de paysans. D'après à tête à quelques témoins, et bien a eu si la yo grand yo dans ki epapye nan sekat abri provizwa nan komune nan tre kritik responsab komunikasyon proteksyon sivil, nan komune akaye Wilner Rene ki atire atasyon otorite central yo sou sityasyon anple de enfave bonjan asistans pou deplase yo ki nan la ri apre atak a repetisyon neg aksam yo sou site drapo wa. Sou inisiativ divers organizasyon nan departement Sidpeya, takou tet koleti peyizan, observate pou egalite opè, kombit aksyon popile Sid. Yon jep flè depose nan mè mwa, moun ki te tombe 3 oktobre, ki sot pase yo la. Kononate observate pou egalite a, Jean-Claude Aristil, denonse kek peyi takou les Etats-Unis, le Kanada, la France, ki ta kache de zak e sekirite sa, ki pasispan ta ebada. nan peyi da iti. Des am a fe konfiske, plis pase 2614 sezi, plis e individi jwen an restasyon yo. Nan kad divers operasyon, la polis mene nan zon e, metropoliten pato prinsan, pato parol la polis la. Michel, euh, Michel Ange, alor, alor, Louis Jeanne ki prezante bilan operasyon sa promet pou eksplike nasyon ki yes kap founi gang yo zam ak minisyon pou yo operé o oh magad. Madame Mat Pouazelle, les messieurs, hier, nan yon konferans de presse ki tap organize nan rendez-vous 33, la polis debake ansama vek broche féroz vin chèche jantel. Ki sak passe? Ankwen yon lot fwa, ma souwete ou biyevini nan jounal tout aïsien konnekte Fouko et Marcus. Ankwen yon lot fwa kap prezante ou edisyon

Mesdames, Mademoiselles et Messieurs, jeudi, c'est 1er novembre. Donc, en pile, chrétien vivant, commencent à préparer tes bouteilles piment et y pour mettre dans la affaire pour chauffer, parce qu'on est décembre à rentrer. Les bras le fait frette. Faut bien chauffer, bah, là pour le carréter. Moi, oui. <laughs> fon choufe loa, fon choufe preyan Fon choufe espriyan Tou sa deja mwen souiti ansem avèk Chak kretien vivan Ki getan konektyen kap pataje E non selman sa tou kap komante Bon mwen novemb Spesyalman ansem avèk la roz Depi le jou la roz te getan Bon moun ti, mou ti chek pou dim Madame Foucault, <laughs> bon mois nouveau. Merci, garçon. Mesdames, mademoiselles et messieurs, nous commencé ensemble avec information. Yo, va commencer par Marvin. ministère de la Justice et Sécurité publique. bon côté paquet Ah oui, tribunal Premier première instance, c'est pas au prince. Il y a pas de numéro là. Mais nous ne pas au prince. 31 octobre 2024. Ebyen gen Jean-Claude Jean-Antoine, komisen di gouvernement ki siye not si la. Bon, mwen bakon mesye sa nou. Patan brez gen komisen gouvernement, bon, mwen bie kontan. Anfen, yon bon nouvel. Ah, mwen bak chanm ta debri mesye sa. Paul Bevoie, mwa, bisou a toa. Bon, bon macho, bwa, bwa, bwa lout kote ya. Mwen franchman msezi. Mpa ti chan mkonesi poto prezge komise gube. Manon. Oh, yoy, me Marcus. Je di a se premier nove, Marcus. Tripota yi di mi aso wach nou, gwo bwa tpoud. Ou pral boudwe? <laughs> Ou fakis sa poudza, Marcus? Palavem. Mpa tando nou, mpa tando. Mpa konesi volumon bese. Bon, msalye moun yo dwa bo. E foko, msalye e tout mfalor euh, ozyo ki kone. Depi se... journal là, faut qu'y ait là puis y a une bonne information et puis sans doute commenter à canalise bon tribota qui dit que m'acheter pour nous, c'est pour me faire l'autre bagaille ah ok, vous pouvez, pas de problème bon, bonne nouvelle là au macus oh c'est bien oh bonne nouvelle pas de presque commissaire gouvernement, je ne suis pas suis dans des parlers de commissaire pour tout pas c'est pas gagné oui mais gagné tout côté gen, gen lèm manke branche. An ah, gen tout kote. Oui, gen tout kote. Bon, franchement, si m kwa sòsèm avèk komisè, m ap dimantil pa komisè. Asè m an barè komisè, m patande okèn aksyon ka pose, gonti bon, fransè ou toujou ap itilize metè aksyon publik an mouvman, m oui. barè okèn mouvman. Ah an pasè bagè komisè, franchement. Nan, gen komisè a gouvenman tout kote. Ok, men jistè. On gen jes... k ap travay, gen k pap travay, san dout. Ah! Mèm jè nan apil lòt boat, mèm jè nan apil lòt fonksyon, yè de moun ki ap travay, yè de moun ki pa travay. Mèm yon mète ou la pou pa travay, kèmèm son travay yop fè. Mèm pou yon mèm ki souwete, pa jèm souwete ki soua nou yo site, soua ou mète fokus sou travay ou, poske yon pi alez, yon nou yo pa site, poske yon pi fasil ka diside pa travay. Mèm yon mèm son travay yop fè, pa travay son travay. Ou da kon avèm la? Son moun gwo stres li e lè o genzi sou travay? Ou paske lè son pa ka pa travay? Bon, koun ya la, Marcus, ou da kwa avèm ke pap travay son travay? <laughs> <laughs> ou pap travay <laughs> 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 <Ou pap traway? laughs> ah, <mais>, son travay wap fè? Son travay, pap travay son travay. Koun ya, pa mandèm koman pou mè eksplikou li, mè, an rezume, pap travay son travay. Donk ou vle zi, travay moun nan se chwazi pa travay? Eksatèman, wala. Voilà. Voila, mou fre. mou moun frey, ge kote mwen kone kek magazan yo, peye moun pou domi sou kabanyo pwana plizet, ou diyo skouche, son travay. Mm -hmm. Aveti la, pap travay la, son travay. Oui. Eme, goun oui. not, wou mwen deyo, mwen kon sou sou tobe sou not, sa tou, kamem se pou tout sitwayan isi, ou l metelou pakapage, el makus. <laughs> e <Et> non <laughs> selman sa tou, wap vin palan seman vek populasyon, paske leyo en not, leyo kalil me. kanmèm, nou mèm nou gen pou nou vini, pou nou komante, pou nou pou t'analise, pou nou pèmète yo komprèn bagay yo, e pi biye, pi kle toujou, mm -hmm. yo kapab biye, biye, metè yo souling, pou yo pa fè dezod, mm -hmm. pou komiseya, pou la justis nan peyi da iti, pa pran sanksyon kont yo. Bakus, mè son mm -hmm. rev wè, son rev mba 6.20. Pou mwen la justis peyi, mba pran sanksyon kont moun. M -m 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 -m. En toujou di sa isi ya Yon nan problem Yon nan eleman nan problem en sekurite ya Si se la justis ki pa fe travay li A lez Poske goun se yon neg la kap fe de zon Si la justis Ti pran l meton kote Li patap gen tout E latitude sa pou la pa aji An tout impunite Donc, vezi, La justis ki pa fe travay li ya Li jwe nan en sekurite Gon ban neg tout Donc, c'est parce qu'il n'y a pas qu'à faire un qui fait au continu à faire des autres. Mm -hmm. Donc c'est parce que c'est des étouffables qui fait au continu à faire des autres. Et donc la justice là-lè même, s'il si te fait travail lè, n'est pas dit pas qu'il y a insécurité, mais il ne parle pas comme ça. C'est sûr qu'il ne parle pas comme ça. -hmm. Et la justice là tellement n'apparaît, ou imagine ou des étrangers fokou, ap sanctionné des moun pou nou, et mm -hmm. pas seulement sanctionné pou sanctionné, yo sorti des rapports yo identifiye de moun, e moun sa remonte desan an Haiti, gen ki, Haïti, gen ki an Haiti, gen kapsote an l'étranje rentre Haiti, rotoune an l'étranje anko, mm -hmm. sa ouken sanksyon de la justice Haitienne, ou bien, le, gen yon ordo nan s'ki sorti, ki di, un tel do al jujye devan criminal, men w pa santi gwen ken porsuit an realite. Toujou gwen komise gwen men ja ap chanje apre, chak ordo nan soubyen desisyon de justice ki yon. Oui. <laughs> juge sa, te fini son dosye, i fin renodo nan sli ba ou, e boutan de gon ekip ki di, persekisyon, persekisyon, mm -hmm. go la ki vini nan la apresi, di bon nou menm se batay, nou kon batay, nap kontsinyen batay, e tout sa ou e se persekisyon apresi vwa, e pi se gado gade, se pa juj lan nou, se pa juj, se ou ket juj lan meni, se pa lèl palansan akè, apres sa l pren desisyon, yo dou son desisyon politik, e apres sa, Tout politisyen, kit sak te volen, kit sak pa te volen, sak in a pouvo aktyen la. Mm. Yo an an jè o makis, yo jè nyon an tot, yo kase fè y kouvri sa, e kom si se jüj la menm yo merite, fure nan prizon nan plasyo tout. Bon, nan sistem justice ici, an a e, yisi, monsèy de Gopal To, monsèy avok akite jüj to, ki toujou eten nan sistem. Nan kite menm, e, ministre de la justice, nek sa osè dene ki gampil pouvo, e, Yo menm ki met la justis an a iti. Bon, li pa nesesan ki mwen kwa siten an moun jodi ya men. Depi euh, sa fe an nesesan siten mwen kwa toujou fel. E nek sa yo, nepot ki dosi otan de ya. Depi se sou yo rive ou kwa blanshi. Nenpot jan dosi an moun wa. Depi se nan men, nom sa ki te ansi meni justis. Bien, nom sa yo ki te ansi meni justis. Ki te ansen direktor general minister mm. Ou ben ki ben a tout avokat gen Ou ben ki, ki, ki Bon zami juj Ki gen anpriz sou juj la Epi se nan men nom sa ou ben nom sa yo Dos yo tombe mm -hmm. Mem si le te ouj foko Ou men komanse chante blan blan Plu blan ke nej ah, Ne a yo a blan chou Le son de yeah. lan yo Gou go grand diferans pou nou fe Le son de lan yo Se pa tout pechel ka blan chou non? Eh, non, bon, nan, okay. nan, nan. non. Nan. Parce que dans la Bible, nous lis, nous comprenons, il y a un péché contre le Saint-Esprit. Sous péché contre le Saint-Esprit, il n'y a pas bon, a belle dans même. Et même le sang de Jésus, ça te vient te laver, Alléluia, bon Dieu. Mm -hmm. Eh bien, c'est même la Bible qui dit le péché, c'est la mort. Yeah avait dit ou a moui ou quand même pou pêcher quand même exactement ça ça est extrêmement important pour vous nous comprendre laissez-moi comprendre pêcho la vie mais on a des conséquences pêcher on a des conséquences pêcher mais la justice dans le pays d'Haïti il y a des coups de chlorox sur kon bay vacamon il y a des coups de chlorox sur bay drogue dealer il y a des coups de chlorox makus sur bay politicien raté d'ocale nèg la signe que l'état déchappiel Kote Jezi Chita, Dwa pa pal nan siel la, Li di letenel, Gadon kou, Mem Chezi Sezi, Oui, Mem, Jezi ki sa avoka, Oui, wi? Jezi di, non, La, Mwen baye le zaissi, Vag nan, Nan kesyon konpsyon, Gede kout malta, Komote ka kompren, Gou nek ki nan brison, Ebi kounya la, Juj lan seman vek avoka, Aranje yo, Ils ont pris des nègres là. Ils ont mis mm -hmm. tel dans nos machines. Ils ont pris un banque là-bas avec le macus. Et bagaille même. Ils ont sorti ensemble avec le la prison. Parce que c'est lui-même celui qui doit signer sous canal. Pierre-spons, mm -hmm. il ne peut pas retirer l'argent pour juger yeah. là. Ils ont mis un tel. Ils ont pris un tel. Ils ont devant banque là. Ils ont accompagné, ils ont lâché, ils ont fait rentrer pour retirer l'argent. Et puis pour le pote-baille juge après ça, ils ont mis tel dans la prison. Et puis après, pour ont fait jugement. Mm -hmm. Nou si aksyo sa pase sou la te L'Eternel pa kapantan pa Mem satan le diap Dil bale iba ibagli Mem nan do se sa Li lave men Ouwe satan le diap Kik yo kon do kap fese si Men gede bagay nou fe Satan pantan Kote le chita nan, nan l'anfe ya I Di ket moun sa ogele son Dezyem l'anfe yo bezon Vin kreye met sou sak gen la M dejan pa kasi pote chale ya Ou ka kou kreye Si mse a dey ki E, pou nou rezout problem ansekurite ya, e an, ki liye avèk oban lòt problem tout, fòk nou <sighs> yon sistem justice ki fò. Et tout moun kon parol sa, ki ekstremman important, la justice eleve yon nation. Ki yon respekte nou, si nou vle ki yon goun peyi ki ap fè progrè, ki ap devlopè, si nou vle ki yon goun peyi ka ki kampe mm -hmm. yon ka bagay, fòk la justice ap fòksyonè, fòk gen justice kabran la den. Et e, an Haiti, Nou goun problem de justice porske tout may ki nan chen justice la gen problem. La polis gen problem pal. Jij yo gen problem pal yo. Avokar yo gen problem pal yo. Donk tribunal yo gen problem pal yo. Prison yo jodia gen problem pal yo. A ve di tout sorpre kom eleman nan sistem nan gen problem pal. Poman vle pou jodia ou di wap batay kont korupsyon, ou di wap batay kont banditis, outan, pa yon men gen prison. Men ki sak pouvem ki wap batay kond banditis avèk korupsyon? Mwen korupte. Ay di, ou mwen fote a zi, gen prison. Kond obral meti yo. Ou mwen fote a konstruy prison, ou mwen sakte gen la kaze yo, ou wèk anpe yo. E wap wè nèk yo telman intelijan, nèk yo chita ap kaze prison. Le nèk yo ap kaze prison, e pa sèlman la polis ya proutire nan espas la, non? Se ke nèk yo vò ou mesaj yo diyo, yo pap pral nan prison, e moun ki afil yave yo pap pral nan prison non plus. Donc c'est ça, vous voyez, comme message, malheureusement, autorité qui bataille contre banditis banditisme, corruption, et non seulement vous ne pas construire prison, moi je me ça ici, mais vous ne pouvez pas construire cimetière non plus. Ça veut dire, vous ne pas envisager ni nettoyer, vous ne pas envisager ni arrêter. Il y, il y a des blagues dans la rue. Il y a la Ça veut dire qu'ils arrivent en côté, et ils laissent ça pour aller gouer un Parce que n'importe où, tout le monde net. pas Sa sa bagay la e Mwen men Bakobwen Markus E pa chak yu min lamdou mwen fè film na E e Mwen men boke Lo a re ton body koutu wale metel la O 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 Je l'ai déjà dit à Moun à cause de sécurité, il a pas de mensonge. une série d'espaces où t'es y aller fouiller tout et des méthodes. C'est gagné contre les gens. Mm -hmm. Est-ce que Samba Kay et Premier ministre ont fouillé tout devant villa nous à Non, nous ne pouvons pas là. Qui est-ce que nous Qui est-ce vivant? nous avons Ça, non, mais ça vous ne pas comprendre vrai. C'est que mm -hmm. si nous avons gardé côté de expérience qui fait dans la bataille contre le bandit. Ok, mm -hmm. ekzamp Salvador. Prezident Salvador a ki sa l fe, an plus de an ban lot mezyo ke l pran, li konstri yon nan pi gwo prizon genyen nan Amerik Latin. Mm -hmm. E se pa ne pot ki prizon, son ba yon e modern. Son ba yon e 31, ou ka, ka rezyon fe 20 an, poske ou gon ban travay kou ka fan nan prizon. Yon ka pran ou metyan nan prizon, yon bon travay pou fan nan prizon, e son ba yon e tout afer modern. E mm -hmm. li konstri yon prizon ki ka pran moun tout bon. ki ka pwene pot 40,000, 50,000 alèz. Sen wap wap oblije pil sou pil. E sa son gwen investisman li, e se sa ki di ke e prezident batay kont banditis ak e, ko e korupsyon. Klee. Dok se sa li. Dok, i e sit la bon bawe ki inisiativ ki yo negi si apren, mm. bawe ki yo negi yo konsuy ni brison, mèm si miti yo pa konsuy, mèm bon, si miti yo se mè klage l kon sa pouf just for fun, men loga di vre negi yo pa montre ke bral batay pou touye okèn banzi non plus. Dok son problem. E mi, Marcus... Pati konti moun sayo, alon okay. ke la justistan li men, ni son pili important, nan kan gwa batay sak dwe menen konti banzitis ak e, e, impunite ak korupsyon. Korupsyon api, eksatèm. E mi, Marcus, fan adre nan not lan, mba kone si ou se administrate? Sou <laughs> <Et be, laughs> se administrate, fò mbeye? Fò mbeye, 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 m Fwa veye, pase minister la jistis, komise gouvenman pote preslans ki siye not la, i voye nouvel bay tout sitwayen, tout sitwayen, administrate, administratris, group, whatsapp, really? moun kap itilize rezo sosyal yo. Mè mm -hmm. kou nye la, komal pral kontwa le telefon yo? <laughs> Tane le tak, mè mè Marcus, mba kwa se kek boutei pi mak chapek tobe nan bagay mesyo ya. Sans qu'elle ne gagne pas gagner depuis le méthode de sa ouais, franchement. Franchement, je ne peux pas comprendre. Non, mais il y a une là. je suis mm. obligé de prendre un temps pour regarder ce que l'est authentique. Mm -hmm. Et finalement, je ouais, l'est authentique, mais je me demande de, si c'est une, -ce que... une blague. Non, non, non. non ou si j'aime qu'on ait un peu de la gasson, il que je depuis le temps. Mais la laisse depuis 30 ans, il faut que je filme depuis Son bouteille pi mak chape pou mwen fòm. Se po son d'avril. Sa se si pa ka po son. Kom, kom nan novemb. M'm eh? na, na se pi mak konge. Na mette nan afe nou. Mwen konya la kek bouteille pi mak chape. Mwen fòm di komise asal mette voyman d'abè. Mwen bagè pou blè. Mwen apre se vwè. Mwen konya se kote pou nan jiji. E lal gadi. Mwen konya la. E objektif not sa. Se pou... interdi ou pataje videyo ak karakter kriminelle. Mm -hmm. Oui, parce que nous notalisez que nous demandez à tout le monde qui a utilisé les réseaux sociaux pour faire preuve de vigilance et de responsabilité dans mm -hmm. le partage mm -hmm. et le contenu par eux. Pendant qu'il y avait, ak respecté l'article 6 décret lundi 21 novembre 2017, a condé à l'État monopole service télécommunication qui mm -hmm. recommandait Pe télécommunication yo, télécommunication oui et alors capturer le public sécurité mm -hmm. nationale et relations internationales morale les bonnes mœurs mm -hmm. ou la vie normale société mm -hmm. donc et... institution yo mm -hmm. institution yo mm -hmm. donc yo pas pas acheminer que mm -hmm. ça veut dire et l'état by tettli on doit là pour que li pour que li interdise bon pas interdit non pour que li poursuive moun ça auto non m'm di mais l'état tout li pa wè même article ça non même il pa wè article dans constitution qui dit il doit si sécurité population yo pa wè ça parce que comme il sait c'est moun yo qui fait vidéo bien gang yo clair vinn touyer puis on fait vidéo yo pas vidéo qui vinn je nous marque soir un côté sorti non c'est wè lui Bon, e mwen men pa panse ke vou lèm nanse plus la liye, you no? Know? En realite. En realite, e gon term franse ki di, mèt wè la charou avan lè bè. E charèt la avan bèf ah. bon, qui... si la. Poutan se bèf la kap pralè, charèt la. Bon, moun ki... Efectiveman. Donk, eske se charèt la pou mèt anvan, men se bèf la. Si se bèf la kap pralè, charèt la, charèt la pou mèt anvan. Eksatèman, sa se kè. E... Li important ke l'Etat pren de mesur nan kat batay kont bandi. E de wou pale de mesur di urjans soube Eta di urjans, li ka ale nan restren nan seri de liberté ke moun genyen. Mèm sa tou. Mèm sa tou. Sependan, e eske se sak dwe koman se fet avan? Pou nan sak pou koman se fet avan, e se konsidere ke... Ou pa ka pren gen ti mezou sa, epi ou pren sou pral batal kont gen. Se pren ansam de mezou, lè ta chita sou sa, e se pou sa rempli l'fwa isi. A mwande ki yo kampe institisyon ki re lè konser nasyonal de sekurite ya. Ose ke li men ta kapab djou men ki mezou pou pren, pou kapab komanse atake probleme sekurite ya, e chak joul ap gen pou l'chita sou sa. Se li kap bay rekomendasyon, e otorite santral yo ap suiv rekomendasyon yo. Donc ti gen mezou sa, a, E kom sou la gelan lè, lwè al ton batè an e pap fèt. Kwa se son ti gen mezi, lwè plis paret an provokasyon, plis paret an boudè, lwè plis paret an moun kap kache an kompetans li, ke an l'Etat kap batay kont gang, kap kran mezi. Kap fè woun tsevi kolè. Kap fè woun tsevi kolè. Mm. E d'abò al Eta supose, e et sa li kseman important, asurel ke goun volume de loa, bon, an di dekret pwoske bagnen palman, de dekret Ki ale nan san sa e ki bal pouvoi, ki bal kapasite pou ke li aji nan san sa. Ma e wè taler ifoukou. E wè mm -hmm. justyman, tranjisyon sa, nou li ban nou opotunite pou nou ta legifere sou kesyon sa yo men. Bon, mbap di legifere pwoske par gen parlman, men te ka pren de dekre. De dekre nou di konsa ke bon, nap kontrole sa moun ap potaje pwoske efeksivman li bay ban di yon ora Nou mm -hmm. bak akon sa. Mwen se plus ap kontaje sa bandian ap bay kom video, se plus ap bay bandian yon ora. Mwen kounya la, mwen kounya la, Makis. Mwen bak akon, yon se tre bie. Mwen pouf, jen kon so di ya, se bef la pou gen van. Oui, bon, mwen fini. Mwen ap di moun yo ke, deuxen baray, fok ta goun mwen dekre, apre le gen parlement, ya, yi transforme lan loa. Mm -hmm. Ki di ke, Nèk sa yo, mèk ki sa yo e. Yo se bandi ou mèk yo se teorist. Jodi ala, e nou ka pale kap zi nèk yo se teorist. Mè bagon lwa ki define ki zi nèk sa yo teorist. Kler. A e zi nou pa, nèk yo teke nou a mèm an la justice pou nou zi mèk pa napte teorist. Oui, yo dekade. Ou mèk se fok ta gon dekre ki pren. Ki di mè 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 aksyon pou zèk ki djou se teorist. Nou dekrete ke se son dekriminel. Nous décrétons que ce sont des ennemis de la République. Décrétons que Nexario, n'importe qui, nous de la République, n'importe nous décrétons des ennemis de la République, n'importe qui, nous décrétons des ennemis de la qui nous décrétons des ennemis de la C'est ça pour la transition anti justement. Et c'est l'opportunité que nous gagnons chaque jour pour les gens qui n'ont pas CPT. Chef gouvernement, si tu as ensemble, nous disons, en douté, pays a deux ensemble de décrets pour l'instant, pour qu'on le Parlement, et pour nous capables, et on commence pas à réponse à ce niveau ça. Lòk jò di ya la, ndè ka prè an, ndè kè nou di kon sa kè, tout nèk ki ilegalman mè ki gen yon zam gwo kalib, li son teoris, li merite, li merite 30 ans prizon. Mbakon sou komprèn. Donk, sa yo ekstremèman impotant, se sa mre le mète bef la avan charet la. Lòk fò kou komanse, sou ki baz ou pral pi nyon moun, e panan kou pa vreman gen provizyon legal bou zan. Ou pa ral on gen artik pou di ki pa mèm fòseman gen li anvel, Juste parce qu'il y a besoin faire un et il y a besoin répondre peut-être avec une provocation sur l'eau même mm -hmm. ou bien cacher une compétence. Donc, si l'État n'a pas légiféré souba et ça, si l'État n'a pas pris des mesures comme ça, l'État a montré nous que nou l'IPAC a agi sous insécurité, il y a c'est clair. Et au regard, il y a connu avec les civils, c'est pété abgouman apri matu, c'est là véritablement Nè go ta do montre yo util foko. Hmm. E, eh, ki te men ah. sou si kon bagay. Ki te men sou si kon bagay. Lè ke ou se lè ta, se vwe eveneske ta fen ou si, men ap digaj yo nou nan de minute pou ki nou kapab y... pali an sa mavel. Nan lò pe yo, Markus, sigon aksidan, aksidan ki fèt la nan blok la, leta gen tan aranjel, imediatman aksidant fèd ba ou, ambulans, la polis, pompye, noti tan tout kout yo gen tan rive, e yo asure yo pou imaj, pa ap sikile, ase yo gen mwaye pou kontrole tout e, -e, e imaj ke wap pataje, sa, sa ke wap pale, etc. Me, yo pata kat jos rete yo dou pa pataje imaj, epi kounya la, aksidant fet, se sitwanyo anko pou kont yo, kap degaje yo pou yo ede moun, pou leve moun, pou sove moun. O fizi yad fet nou espas, mou ka komprende, se male pa gen klakson. Me, rapidman, la polis getan rive, responsab nan zon nan getan ateri, Koumye fwa koum te de ofizyad fèt so anon l'ekol, os Etats-Unis ou biyon l'ot kote, ou imaj la kon rive joen nou? I pa ka rive joen nou. Mm -hmm. Pase, aksyon an pase, rapidman, otorite yo ge te debake, yo ge te prekontrol situasyon. An menm te tou, moun ki fe zak la, go l'ot ekip ki ge te pousuiv li pou marel. Koum. Well. Eso kompren. Men mm -hmm. an pe yi da iti, koum moun te ka kompren, gang nan, li ra le zamni, li debake yon bon maten, nan departman la tibonit, moun posonde, li fizye plis pase san, chef yon ki debake yon plis sou fe show off ke reglon bagay serye, pase an von pase moun lod, fwo gade tet ou esko pren responsabilito. Dok, plis pase kejou, Gang n'a pas qu'au jam joindre une réponse proportionnelle par rapport à crime qu'ils al défer. Ok? Ouais. Gang n'a l'air ap faire à elle continue à tuer toujours. ka comprendre et l'image ça y ap je nous moun y traumatise au set. Mais qui ça nous fait pour nou pou traumatiser gang nan? Parce que d'abord c'est contrôler gang nan. baliser sal mérité mm -hmm. et immédiatement on bal sal mérité. Mbaka chedou, 3-4 operasyon la polis ap fe, tout moun wage bel rezilta. Zafen pata je videyo gang, kont wap wap bagay kon sa. Ou pap, kont gang nan pral ka reziste. Ou bon pap gen gang nan kon. Se paske gen, anpil gang ki fe videyo yo, ap mil disiplye kon sa. Mweme mbaka chedou, kesyon gang, m, gang e, e, ap touye moun, se pon videyo kam si, pour le bon plaisir mon qu'on comme si j'en on a partagé le moment partager même on pas bagaille on va pas mais l'essentiel avant dit pas partager administrateur groupe whatsapp patati patata. bon même administration l'état on va pas La là on a volé matin midi soir même on là oui même on yola ensemble avec commissaire mais trois conseils présidentiels là nous aussi té dans vole, yo là mais yo groupe whatsapp là on monde kafin fin whatsapp Markus, li pataj yon bagay apre sa l kase sim nan l jete. Dok koun yala, gade ki kati te tan pral pran pou mene anket, pou jwen sous la, avèk mè mm -hmm. moun yo tout prezen nan administrasyon, yop fè des od la, yop volè yon korupsyon wakamari, koun yala, sa se Lemprim. fè wot, se vikol. Koun yala moun m'm do bagay. Dèbi ki lè yote ge ekspertise, konsè pou yop kontou le komunikasyon, mèm sit konatèl pa sekirize. Non, mè, <laughs> goun sel kote, goun kote mpli mwen ta kompran. Et je comprends que vous avez nécessité effectivement... D'accord. Vous nous, gênez les dans le niveau ça. Parce que vous avez des gangs. Vous connaissez une gang, qui mm. gang C'est pou pour être capable Après, Vous gang, vous pouvez même connaître. Ils prennent des amnés, ils sont des gang. Et puis, premier ça le fait le une vidéo. Il y a tout le monde. Il y a tout le monde. Oui, pour tout le monde connaître, parce que qu'ils prennent plaisir dans ça, la recherche un aura. Mais c'est sens question. Je comprends que vous avez une nécessité. pou nou pa baye negyo an ora. Pa pa Mda mwa, me makus. Premier bagay ki supose, mab fini rapid pou mba ou, premier bagay ki supose fet, sak fe anjen gason ka leve ou mate, li chèchon zam e pi lal touye. Se paske lwe, goun pa ket lot ki fel, e pi tout otorite ore te wap gadel. Se sak fel di ket, pou mka ge ora, pou yo kakone mwe, pou mka vin popile, se moun pou mwa chèfize. C'est parce que toute sa loi qui l'a avant lui il a fait crime c'est comme ça qu'il est passé par champon exemple qui trace sur lui. Oui mais et semblez là c'est que il gon nécessité vraiment pour camper pour, pour empêcher que ça au aura. et gagner les dit, a dit ouais. que pour ça seulement il vient gang. Parce que on le connait parce que on le connait comme gros mais comme gros gang comme gros terroriste, ils profite de et les réseaux sociaux. Mm -hmm. comme si Chita que que cherché d'accord mais il y a d'autres choses ça me fait ça me fait comprendre que l'État qui a bataille mm -hmm. contre lui mais ça me le dit l'État des fois il n'y a pas de loi qui est capable de permettre de combattre Ça, choses parce que si tu veux sanctionné un monde ou tu veux dire un bagaille c'est sur qui base c'est pour mes questions à poser Baz la se ki sa lise, eske son tekst de lwa prale, eske son dekre, eske son kote o di pi gawfel. Se si pa yon kote o di pi gawfel, ou, ou pa ka sanksyone, poske pa pou ken fos moral. Mm -hmm. E sa kvel toujou pi importan pou ke ou mette de lwa avan, ou mette de dekre avan. Mm -hmm. E a defo de ba, e sa yo, ou ka fe de sensibilizasyon avan. Mm -hmm. Ou ka di populasyon tan pri souple, e sa se pou nou la bon, e dem fe tel bagay. Kom oui. l'Etat. Exactement. Ça veut dire sensibiliser ouais. la population. Ouais, ouais, Marcus. Si c'est non, l'ingénierie ça à savel, à passe pas avec Il t'a passé, oui. C'est comme si les gars venaient montrer qu'ils ont un article pour l'oral et qu'ils ont ceci. Et tandis que même la constitution, ça dit, droit à l'éducation, droit à la sécurité, droit à la santé, ils ne à me respecter. C'est comme si ma passante, gros poignard, sous c'est ma clé, menti. Qu'est-ce qui To kriminalite a telman monte, se sensibilize ou sensibilize sitwayan pou fel pran konsyans. Se pa pase kom si mge lowa mbo, lowa yo pati jen m respekte. Komote ka kompren? Jounen jo di wap gade volim gang ou gen an peyi da iti. Se volim videyo kap vin jwen noui. mais là activer la police faire le fond voler l'opération tout ou après si c'est pas ça ou qu'à partager c'est tellement y vin vingt ou oumacus ou qu'on sou groupe ou tellement ab jouer une vidéo muni ab tous y a quatre il pas fait sens et non seulement ça tout ou ab jouer ici vous comprenez ou, compren? ou avez jouer ni haïti ou avez jouer en république dominicaine haïtiens y'a maltraité. encore qu'à venir jouer nous oui mais et vous connaissez et ça fait 3 ans une grande vidéo vous me regardez E, e, e sa te pase nan... Mwen kwen se nan zon e, la salin. Mm -hmm. Kote, mwen bason ye si se deou goup gangit ap goume. E, gen yon ki ti yon lot e sak tou yon lot la li menm li, li boule li. E pi li fe video kote la manjil. Mm -hmm. La manjil vyan ni. Ndi ket, nou bat douye antre la. Gon kote ba sa pral menen, menm nou kap ak a jiril. Mwen jou 2021... Jouvenel pa, mèm kou moun. Diket. E mbat kont si se te ou si vit, an 2024, e ou bi an 2023, kote sa arrive an pil, mèm dediket. Ouè la, pou nèk ap fè video kote la ap manje moun, se de baga ki pat suppose rive. Se katoujou gè de moun kap ka manje. Alors, de nèk ki touye mèm ki desi de manje nèk la. Mèm ba, e, ba... Le fèk ke video fèk, li pral gè yon impak mèm sou E peyi ya. Kwa kwa sa ki ve se ke Elon Musk patajan fake news kote ya monto ki Aysen ap bou le moun pou manje e, e, e prezante Aysen kom karnibal sou rezo sosyo. Donk wè sko wè e kote ba l'arive? Donk ba l'a pa depa, li depa se kat dwe goup gen kap batay yon materize lot non? La lè nan nivou imaj peyi ya. Kote Elon Musk ki se neg ki met X Twitter, ki Exactement. se neg E plus la ajan sou la te, ki fon paket bagay, ki ap pou se koli. Pou monsi ap pataje an fake news ki prezante Aïsè kom kanibal. Hmm. E video asè, vwè se pa de video ki te fèt an Aïti. Men sa e te fèt an Aïti. Sa arrive an Aïti. An ban Aïsè an wèl. Se de bagay ki pat suppose rive. Ou wè si depi le video sa kem te gade, a te gen de mezo ki te pren, Jodi an patapla non, Si mè mè apreke de, de, de me sou kap pran ponte evit Jodi an patapla Se pou an se ke nè yon kite rezo sosyo li pou tout moun kon sa Banzi E pi koun ya nou yon kote kote Tout nè kap fe live nè yon alez E bi yon le san desite ke Ouwi Se kom si se le pep ke yon pre telefon Yon met devan gang nan Mè mè se kwa l'istwa Ou ka kobwen makis E kon la bagay tou Le nou menm ki piwo nan letan ap vo le, paske map kli ansan ma, ma vo, jodi a gang ou gen nan peyi ya, yo pa kale pou kont yo. E so kompren man ki, si yo pa kale pou kont yo, le gang nan kapel dou intel te bali zame, pi yo wè la pou kontinye manche monte desan nan peyi ya. Le vin son ti se menm moun ansan ma ven liye, konyak ye gisa pou pral ka trase. Dok, Fonèk yo komanse nan komanseman, yo pa ka apatake nan moun daye pi yo pranpozy ap bayi rezintaman ti. An al palansan avèk Vénès, pasè gen lontan Vénès ap soufri souling na, po nan, pou nou konè koman sityasyon ayè nan depanman la timonit, padan not sa deyo wala, petèt moun yo pa. Avè di, plime pou la pa kite l relè, yo ap tou yo, yo ap manje moun yo, epi... Le ta la, yo ap fesan la tout baga ya pase mi, pase pa gen videyo, krim epi krim. Yo ap manje moun. Venas, koman sa e la tsi bonit? Premye Novambri? Mm, konon, gason. Je di a se ven, je di. Tet week-end, gen poule, gen pivman. Met nan la vim, gason. <laughs> Bonjour Foucault, bonjour Marcus, bonjour à toutes les euh, amis éternotes, bonjour téléspectateurs, bonjour à tous euh, les auditeurs qui nous patourent dans des armes, qui t'adènent sur la télé des armes, avec Pasteur, O'Danis, Joseph et Erla qui te jouent plein tout dispositif. C'est intéressant Foucault, et analyse avec débat, que, ou même avec euh, Marcus, l'entreprendre surtout, sous note que l'état haïtien ou bien juridiction du pouvoir soit sorti, ou bien ministère justice, sous question et qu'a fait un DPIA et mon DPIA pour Bon, Pourquoi on y a, pensé que l'État haïtien a dû entrer en démarche pour prendre le contrôle ensemble des plateformes et qu'il y ait avec euh, TikTok qui qui ben a utilisé pour faire promotion de toute violence a, prè, PIA. Si a, a fait un pays Si pratiquement pas fait ça, on a dit que ce n'est pas une tentative de revenir avec question babouquette pour empêcher et pour violer le droit que nous-mêmes, comme journalistes, so pratiquement gagnés pour relayer l'information qui méritait, relayer l'information. ki merite bay pou se krim yo pa kap fete epi priorite kache, ambaje, silans, komplis, otorite ki nan l'Eta yo. Nisote se sa, se yon kesyon wante pou sevi kon le, ki otorite ki nan l'Eta, aishen ki pratikman e tombe anu de tout responsabilite ki yo genye, ewe eh, ki pemete... Il y a peut donc d'autres ce sur a fait en l'autre mode, répression répression sous presse parlée, écrite et télévisée qui est un des pays qui a permis que l'information aille à temps. Et c'est vrai qu'il y qui méritent de sanctionner parce que ce n'est pas toute informations qui t'arrive. Mm -hmm. Mais quand il y a, même comme organe régulateur, il y a besoin de prendre une responsabilité pour capable de régulariser les bagages dans forme et pour le faire plus bien. Bon, nous pratiquons pour démarrer avec ça qui concerne l'information et pour les départements de la Thibonite, respectivement à Petite Rivière. Bandit, basse, gangrif, yon dans ça qui vient pour avec exaction et qui a fait dans la communauté. Et ailleurs, il y a eu cailles qui trouvaient au centre-ville. Si vous la Tribune entre Richelieu et Rivière-Entonnaie, e il a pu aller tout ça qui vient à l'espace les bains Il a kidnappé pour descendre la base Eh bien, il n'a pas de mais du tout. Il est parti direction troisième section. Si vous la il y a une localité jumelle côté où a aller ensemble bœuf et bête qui monnetaient qui vient à Issy-les-Bains. a tiré un peu coup de d'armes qui était si mes paniques. Bien bonnet ailleurs, c'est aux environs 8 heures du matin et il n'a pas de mais après, au fil de elle lui prend direction quatrième section et marchant de salines nos zones tirer les grenades et il a fait toute qualité exaction il a kidnappé il a violé il a tué mon jeune garçon il balle dans balné tête et son jeune garçon il a sauté il a chercher la vie c'est dans le jardin qu'il a sorti avec Wool ou Soudol malheureusement Benji a tué et puis mettait du feu sous les une situation qui était causé gros panique et jusqu'à présent mons a pas couru pour quitter localité Grenade pour quitter quoi dans zone parce que il y avait des terroristes criminels ça et, criminel, sa, yo, et yo pas participent fait exaction sur so monde qui dans zone il était il était pour avec parcours, ailleurs toujours dans la zone de la savane Brille, qui trouvait dans la commune de Saline, et bien, Mounsaou connaît des situations et qui, même, super difficile pendant la journée ailleurs, embagé et silence complice, laxisme, autorité qui dans la police et dans la justice, en des de pays, particulièrement dans le département de la Tibonite, qui fait mesure de garder situation qui est là. Foucault, il faut qu on problème qui existait dans le département de la Tibonite, nous parlons de ça. plusieurs fois. Bon, ici y a, malheureusement, autorité qui n'a plus haut niveau dans l'État, dans l'encombrement de la police, ensemble, il y a complicité avec agent Itaga, qui cantonne le commissariat et qui verrait qu'il y a depuis un bon bout de temps, eh bien, pour traverser convoi konvoi, ki gen, gen plusieurs machines kap transporte marchandise, soit kap soti sous frontière, ou bien kap soti bon prince, ki sot achete en passant parmi balè pou vin tombe et verète pou disen nan balati bonite nan vil semak, nan pon sondé pou vin fè distribution, et bien, chak kamyon wap paye 75 avèk 70 000 goud pou e blende itag e ki verète la traviense. Et depi yè soir, nou gen de moun kap relè nan telefon pou demander de passer l'information sur ça pour eux, parce que ce n'est pas possible pour ça, ils continue à faire, et les ça à a faire, les montrer par des troupes pour la police bataille, pour résoudre le problèmes de sécurité, qui là. Parce que les policiers ITAG, ou bien tous les policiers qui viennent dans les la tribune qui viennent en mission, nous devons mentionner qu'ils ont fait des primes des risques. Si vous questionnez qui côté qui a pris un risque, bon, pas qu'on est dans l'espace, parce que qu'on pas vraiment ouais, avec de handicap qui permettent que la sécurité établie. Ça, c'est un facteur qui permet que les policiers ne parlent pas avant pour résoudre. Le problème, c'est qu'il y a des risques qu'il y a. Il y a des risques qu'il y Il y a l'argent korruption ki ap fè nan nivou departement, de konser avèk, wè komantman la polisan, pwoswè tròp moun le vè vwa sou kesyon sa, par azam gen anye ki vè fèt solè. Yè de so ti fasyon ki soti, e bè louen, ki vin achete ou bèk vin vèn. Pwoswè ndè, le pwè yore tounè la kayo, yò pa kabri tounè, pwoswè blende, itagyo ki sou verèt, egzije, fòkse la jan, ke yò dwe bayo, pou vè kapab travèse yo. Pwoswè ke, e komiser di gouvernement, la jirid 2014, ki ga de prevensyon ak represyon, sou sa ki gen pou avek kesyon korupsyon, e ben, li, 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 la, li konen ki sa la lo a di, sou kesyon sa pou konwen ki ke yo ga de kesyon pou konwen ka proteje la vi moun, ka frekante out lan, si yo pa gen la zan daye la polis pa gen do ap gen la zan, nan men ki ke se soa ou bayo servis ki li avek kesyon de sekwite poske yo asemante yo touche pou zan. Ke impotant pou nte fe pon sa pou maten poske aksouti apare tre difisil pou moun yo frekante pil machen kampe e soubren riveret devan komisaria mm. e de pou rive nan komisaria responsable yo mande esko kon kondisyon an deja kondisyon mm. an se 50.000 goud 75.000 goud pou travesse on konvoi men moun santi ke sa li pa li pa vreman korek li pa normal ke mm. otomite ki nan pi ou li vre se m... bon se yon lot se yon lot Bon, se yon lot form de pos depayaj, si ban di yon mette de pos depayaj ou machine pase, fok ou passe, si paye pou pase, se la polis ap exige konvoi pou yon paye l'ajen pou yon travesse tout, mwen mèm pense ke sa se yon lot form depayaj e sa, e la loa li, la loa prevoi ki sanksyon, ki gen kote moun, ki an dedan pratik si la, e ansan moun ki ap baye l'ajen ou tout, la loa prevoi ki sa ki ou dwi fè avèk ou tout, porske yon rentre nan tentatif de korupsyon an. Ite impotant pou nou defen pou yon sa, e pou moun ki pratikman pasispon reline pou pataje informasyon sa ak nou, pwoske situasyon al paret tre difícil pou moun yo, ki nan departement latibonik pou yon travese divers aksyon. Kouman e vil seman kleve pou maten, namze yo, son vil seman kleve avek ansan aktivite, ou pa bliye se konje yon diyan, ou pa vrema jwen tou motosiklet, tou kabyonet, te kapte mouten disan, men toutfwa aktivite komersyal yo, yon ap fonksyone san piye soublem, e divers moun ki bezwen al regle aktivite personel yo, ebyen eh yon nan la ruy, pou mater nan vil semak pou yal bakwe avek aktivite yo. Nan pekite vil semak, pou nou fokou dje sou ponsonde, pou nou gade kye sa leve pou mater, mabdi yo ponsonde li leve avek yon al yo, ki tike kalman, kote moun yo kontinue e sou suspense ak perez porske yo pa gen l'espoat ki sa kab chanje nan kompotman ki wè fòs de lòd yo pratikman gen nan nivou departement de la Tibonite yo pa wè gen anvi pou eradike kesyon gen ki gen nan debatman se pou sa divestan yo pasispande le vevwayo pou exije l'Etat Sentral la polis nan piro nivou pou panse avek situasyon sa pou chèche rezou nan problem ensekirite ya nan debatman de la Tibonite porske debatman, de la, tibonite, porske debatman de la Tibonite se grenye de la Republik ebyè eh moun yo pa ka pleyen pou gl aller en bien c'est des situations très difficiles et même la potable qui a pour les jeunes manger parce que crise et humanitaire, il a augmenté presque que plus, c'est suite avec conséquence insécurité qui gagne dans le niveau des bâtiments latino à tout pays. A, En jeneral, pou maten, nou kabze yon gen prezans divers kabyonet ki yon deja stasyonè nan nivou stasyon pon sonde, pou menen moun ki prale nan kombin lister avèk fasylite, pou menen moun ki apresantè nan vil semak avèk fasylite san piyè soublèn, yon deja prezans nan nivou kafouwa. Si kwe pou pran moun traverse pou ale potoprense akrave bus, yon parè ekstremèman divisil, e se don chou fè ou se bout kouske ou fè, porske bout kouske ou fè, porske ou tuyo pratikman yon koupe blokè pa. Groupe arméo qui empêchait circulation faite l'a dans le niveau et à depuis quelques jours-là, bien les Ran qui est obligé de ralentir sur ça qui vient pour avoir cous pour rentrer. Portre presyo, se nan fèk koujè toujou sou route nasyonal, nimeyo 1, nou toujou gade ki jan komisariya pa chwa leve, e eh ben ap diyo nan komisariya, divers imite ki la yo yo kontinue ap pran plezi yo e friz nan blende tou le soan, men glan da operasyon, de glan avèk yo, pazam, rive fèt, e menm intervensyon alankont de bandi bazgan brif, bandi koukou atran sou meteo nan li meteo, sa asemble pou kon nan plan ansam otorite ki nan la polis nan nivou depatman, akal la polis ki nan piya, e eh ben se met kok de veyko ou menm ki ap gen pou traversè E wout nasyonal nime ou en nan nivou ka foupè, wap wè gen prezans la poulis, men oubezwen trè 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 pwidant, ponsen nepot lè bandi ou kap soti pou vintire kout zam sou blende pou pal viktim, de menm zan ou menm kap pren direksyon vil de Gounaïv, an pasan palister, oubezwen trè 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 pwidant, lè oubezwen nan la kwa peris, lè oubezwen ka foup machan, e baye bachou zwan sa, bandi koko ak san rasyon toujou, gen kontrol espasyon kit daping, pasispan fèt, e detounman kamyon machan diz pasispan fèt, nan espasyon la ou pou Matéan, apè na rentre nan sitèt de l'indépendance ou Gounaïv, pa bè mouate devan, bè se moua e Gounaïv, e fet sechal, ebyen, e ansan aktivite a prepari pou maten nan nivou simetiyan, koske waprema ke anpil moun ki avek kabare ou nan meyo, abye tout de blan, oubyen abye en anmouv enwa, ebyen, ya pren direksyon pou yal, e swa, jete ma, albay ma iguye, diri apwa albay kafe nan simetiyan pou yal jwen mwa, ebyen, e se tout aktivite si la yo, e nan simetiyan ou go na yu, wapou je diyan, abyen ou go aktivite kom al akoutume, ke la meri tousou organize aktivite,

сек moun akouten la dako M�� küs wakou pren troll imagino peyizan, chofè kamyon rive devan komisaryan la, <d 'accord>. <laughs> <laughs> la polis dit pa febouchman long nou wakoun kwa mabagaye yo euh ban mti kob la pou travese Més koun yon la Esko pa se moun sa yo pral tire kout bal ansan ma gang pou sekirite? Bon, an tou e, ka, yop gan yop. Pou gang pou... Li konen la polis ap pran pal, li menm la pran pal tout, dok ou e la sekirite dan tout sa? Pa ki sekirite la? Dok, defou ap gade neg yo kap prale atik met deyo pou yo djou yo pral pran sanksyon, me fa yo kompran ke se ni nan letak gen insekirite, epi ki vin bon katye popile ou ki bourre ansanman vek gang e jounen jodi ya li pa selman nan potopres se preske sou tout dis departement peyi ouais. e malouzman e, avek ki magisa ki ou gali ya skisye, e, sa venen se tapay de li ya mm -hmm. polisye ka exige la jan pou permette ki moun api soti nan pou al nan lot efektiveman son peyaj li efektiveman pou mpeye pou mpase Oui, la bah, sur eh, oui? C'est pratiquement le même bagage avec Bandia, Sauf que les bandits sont la police est légale. Sauf que les bandits versé dans le terrorisme, la police n'est pas forcément fait ça. Mais en fait, c'est presque le même bagaille. L eh bien, ok. Vous okay. mm -hmm. la belle, Marcus. Bandia, est illégal. La police est légale. L'on légal, et puis commet illégal. nan matematik yo te montre nou sa, plis pa mwen, se pa toujou mwen se. <laughs> Li bab chanm plis, e mwen se la bau, ave di, zak malonet pi red, koun ya, koman la polis pral pase pou l trase egizan psu gen, paske, map klayan sa ma vor, fok gen nan la, e, Ou ap sezi wè, yo bay yo katouche, la pli pala dan yo, pou yo almenye operasyon, yo ap 20 gang nan katouche la, paske ma pleyansan ma vò, lege ensekirite, lege gang ap tou yon kote, epi yo menm yon lòt kote, yo fe pli skob. Pagye operasyon kwa pa al fèt, paske ensekirite a bon pou yo tou, ensekirite a pemet yo fe l'ajan. Bon mzou, lò machine pase, Marcus, epi l bay 75 mil goud, nan 75 mil goud, Se 3 fwa ge el polisye ki touche 25 000 goud. Kompran biye? Se l ajan 3 mwa, wisay. E se pou sel masjene, nou ka pase nan jounen. Ya. Ta ge 6-7 masjene ki pase, ki bayi model l ajan sa. Ou premye ka pase ou separe kob la. Donk ou ka kompran, l ajan ou polisye pral touche nan mwa nan jounen l getan fel. Me kote kot sekirite anan an tout sa. Pa ka gen l la. ça veut dire que même Jean zamia a dit, côté la mairie, ça l'État dit n'a pas ça. Effectivement. Comment est-ce de côté la police, alors ça l'inspection générale dit n'a pas ça. Ou pas, je ne porte pas la porte-parole là-bas, parole ça, non Il y a beaucoup de paroles, photos download. Et vous n'avez pas... Où privé là Et... Ganglop a toujours un bon prétexte pour qu'il y des pour qu'il fait abus aux populations, parce que va le ça, ou il va dire que... Ah, c'est la police. C'est contre la police qu'on bataille. Au point de Mariani, c'était le même discours. Au point de Grissier, c'est le même discours. Exactement. que C'est pas eux même qui barrent, c'est la police qui fait quoi C'est les grands-nègres qui font quoi Parce que leur route à ils ont utilisé une alternative qui c'est la Donc, la meilleure, c'est pas là, j'en ai pas pensé. C'est sous la bien. C'est nous tous qui avons fait des ordres là. C'est tout le monde qui a des ordres là. Moi, je me dis Le an dan an konsey prezidentiyel, mwen pa psispan prezidentiyel sa, ge twa moun, rapos an tisou yo, yo nan volen maku, yo vol se pi yo layop gade. Koman volen prezidentiyel, fetra se egzamp sou volen? Geng nan met pospeyaj, lot la se konsey prezidentiyel, an dan, an dan konsey andan, andan la, ge twa, yo met pospeyaj, yo nan bank, yo prema se l'ajan. Pou sa arete direkter general, goun lou l'ajan pou bay. Pou sa vin minis, goun lou l'ajan gen pou l'bay. Tout sa ou non, se pospeyaj. Non, non. Nou gen problem. Nou gen problem nan tout nivou lor da devri. E nan prekompansi la korupsyon, nan prekompansi la medziokrite, nan prekompansi la pares. Pou ki sa m di bon, to a savo, seman se ke vò sin prek la korupsyon e gen de soubson de korupsyon sou an seri de moun ki nan l'Etat a, e yo tout simplement itilize fonksyon, yo wè a posisyon, yo pou yo pale devan la jistis. Sa fèt nan CPT, e yon nan ekzamp, bon, Un l'autre exemple encore dans l'autre branche là. Guy y a une ordonnance qui sort ici qui veut Guy à à juger. Oui. Je dis à ce premier ministre. oui, médiocrité ja. à tout ou bien, ou bien incapacité. Non, Ramonormil qui était déjà que un premier ministre évoqué pour incapacité. Il oui. est retourné là ensemble avec lui et on a l'impression que c'est même bagarre à qu'a fait Mwen la polis a pase mal. An avansi. Pou kon sa mpe pou pou pa arrive mwen personelman, mpa avle pou mdi tet nou poske nan tet pa, mde toujou rete kwa ke se Leon Charles ki pi mal nan tout direktor general la polis ki pase yo debi Adrien Rameau ki se te premier direktor general la polis la sou Aristide jiska Jodya qu'on dit que c'est Léon Charles qui puis mal. Mm. Il passe dans mm. la police à deux fois. En 2004, il pratiquement quitte la police, crasé en bonne vie, opération. Et le policier a mourir, opération mal fagotée, Il retourne encore, il quitte par la petite porte. Même, je même Léon Charles, ça, était plus ou moins à base gang. Au moins, il était écrasé. Il était fait. Il Me ra mou ki an pil moun de gen e estime pou li neg te chef de CPJ ki tap ba rezult an an nivou sa selon pil moun ki kon e travay e, mousse pi bien. Mm -hmm. Jodi a seri menm ka pase mal kou konsa. E ou genen pou son la polis sa fin kazenet sou li. Evidaman la polis sa komanse kazenet sou li. Le on ek apren sou atou mette la fè sèkulasyon. Pagèm mm -hmm. pi pou, kou kou kabay e la polis la. Bon la, la. Ou bon ajan sou atou, ou wè la fè sèkulasyon la ou yay. Hmm. Ou gopwen paken pi goku ka bay la polis? Pon mwote nan di ki nivou bagay la kaze net, Markus, nan vin sou satale, pase la wos geto fen ou si. Iye mwe BLTS a gwo chen pou mwen mou de moun, de baken. Nan <laughs> <laughs> alvalo seman la wos, nan ap tou nan dosi satale. <laughs> eh, mwen BLTS a chen se, hup, hup. Preske manje moun yon pral chèche jantel pou fèche mordel. Bonjour la oz, kwa moun plato sotran leve, kikou la ou evil la? Bon, bonjour euh, madame Foucault, bonjour monsier Marcus, bonjour toutes amie internos. -tout. Bon, en fète, sièl la li mèm, li ble ou, evil gantikou le, gantik, gantila fime, gantil. Ose, debi gantila fime, mm -hmm. genbo mm -hmm. ale. Mm. Mm -hmm. genmou akade eh, nap desan mi bale justyman pou kon kapab remouti wop lak te sotral mm. eh, eh, bakop sosyete si vila, bakop feray ak la polis ap trabay seryosman mm -hmm. e eh ben gen koko be se non indirite sa akili men nan baza chen mi chan e eh ben di men ki te pren bal ki te vin pren son nan lopital akili men mi bale e eh ben la polis arive mette la patouli ok, ok, ok Poser vous la question, mm -hmm. et eh bien là, il y a une chaise roulante qui est même chose qu'on Et bien, la chaise roulante, il y a une quantité d'argent. Haïtiens ils ont une quantité d'argent. Américains avec une 9 mm qui gagne un même chose. Et bien, quand il y a un citoyen, il y ensemble avec lui et il y a question. Mm -hmm. E mwen se avre li dike li men mwen se bandi, li mde do chen mechan, li kon ap fèr fèt, etc. Li te pran bali sakrel vin l'opital la. E pi mwen se mèm ale -hmm. pli louen telman ko opere avèk la polis. Mwen se explike genyen apre lan moti avyon ou rap li mm -hmm. yo te asasini nan fon cheval. Mm -hmm. ki, ki te nan afontman avèk la polis. Yon se nan fon cheval mm -hmm. yo te instale mwen se kom gang, kom chef de gang. Mwen eh mwen se eksplike gen yon chev de gang yo konte installe nan jou la, men se nan lan nwit yon ap installe li, paske wap pa fe installasyon, men mwen jen aote fel e dans an premier tan, kote ke la moun devine ou kouan, men se lan nwit yon wale ven installe chev de gang si la, ou nivou de fon cheval E eh men, manan foukou, le bakop feray la, pranouvel la, le bakop top sekre, pranouvel la mwen ba bezan djou, e panan ap pale la, mwen jen pa la an kwa Ok? Aye. Mse Pala, an, ko, mse Aljouen Barouan. Mm -hmm. Tout konen jodi a se fet gede, e se fet gede nan tout demabre, nan tout lakou, e nan tout simetye, awe di la ka yon pilon gan, jodi la se go netwayaj, yon ka, ka pentyri, e se si ou konen e kom premi avèk deno vèm, nan peyi da iti, se lè sa, e soutou moun ki katolik yo, al netwaye, karvo proche yo ki moui e al sekle simetye yo e pinture pe, e, yo gen moun ki al fe kafe nan simetye yo gampil posede mistik e tout alè, nabou e imaj vou gampil e ban ki pral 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 ki pral an kelke sot soubren zang yo tout alè paske se prodi nou ram e genye anpe l group e ki apsoti anpe patwa drave tout peyi a kap monte plato santral paske genye yon festi rara E ki pral genye jodi a la souleman. Dou, e, e, Madame Foucault, fok nou di ke joul mi bale li men, li lou vitre kalm pou maten a la, ki, e, tout simplement, nan tout e, lakou yo gen grokou bagep, ki komanse ap baye la, paske jodi a se premiye nouvan, Mm -hmm. Mais la police lui-même, les est à pied d'œuvre, justement, puis capable de sécuriser la population. Question de transport, elle est faite quel que soit le côté aller elle dans plateau central, elle capable de déplacer et, et normalement sans difficulté. Quand qui est connectée bas plateau central avec le SPIA, elle sans problème. Question de transport, elle fait, normalement. Elle veut dire au a besoin de descendre au niveau de Port-au-Prince ou descendre sans difficulté. Mais il faut que nous disions que bandier, même au niveau de. En bas, mon, ka, yo mèm yo kon lot strateji ki yo utilize nan mouman ten ap pale la, mèm mm -hmm. si, se yo me me la, machines, yo redwi evra publik la justèm ap ki yo kapak de kontrol la se yo mèm kap fè sekelasyon en absens la bolis se yo mèm kap rale machin, paske vwa akite de yo vin fè lyoun, avè di il fò ki yo mèm yo fè sekelasyon mèm kap ap pase, mèm an ba mèm mèm kap fè toujou diyan an bouteyaj monstre Men fok non di ke amba moun kabout yo va fè resept non, men gen kote yo fè resept la, paske gen kote ki gen yon poen, eh, ki gen pospeyaj, Madame Foucault, gen kote ki gen pospeyaj, men gonti kote kre le nou ya, mm -hmm. e deboun yon ven nan zon ti la, deboun pa peye, Madame Foucault, ou, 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 an pil moun nan machin nan kapab liksim. Mm -hmm. Se potet sa, ke gen de kompanyen, tan kou rotasyon, lot go kompanyen yo ki yo mè mè voyaje, mè chè sa yo mè mè yo peye le mwa, Okay, okay. Et avec un pile, monde toujours intéressé pour voyager dans la rotation. Parce que depuis dis depuis voyager dans la rotation, il y a voyager sain et sauf. Parce que on dit rotation payée. Eh, yo men ti nan votasyon pou ki yo voyaje. Men a ki sa peyi ya, li men men yo gi, eh, jounen jodi an la, ou pa ka desen kwa do pa san zawak ou pa peyi bandi. Men men map di, moun plato sentral pozite tuye kisyon ou emisyon ke di dap fè la fadènya, manan pou ko, yo di, eske chef yo ki la kap dirije, eske yo senti yo chef? Ki fiyate yon moun gen jodi an pou ka do chef? Ou bi yon te pase nan tel pos, nan tel pos. Awe de moun bradou, nan ki ane ou te ete minis, nan ki ane ou te sekreter d'Etat, a la sekreter publik, nan ki ane ou te premier minis, nan ki ane ou te chef polis nan peyi ya. Awe de se tout kesyon sa yo, ou mi pase ke fok ne yon ta apose tet yo, e pi yo kap pou, pou se si petit yon ta apose yo kesyon demen, avek ki sentima, avek ki fiyate, yap kapab repon e fominyo demen. Manan mfou kon ap kontinu avek informasyon yo, nap na monte koun yon la, Nan ba plato, le nou vivek anj, nou konen a chak fwa nou, men avan nou vivek anj, fok nou di ke jodi a sejou, pou mache domon pedik, nou toujou e, anonsi sa, e, de fason aske moun ka toa, pou fè route nasyonal, ni mou etoa pou kondyo avèk poudens, paske moun mache ki sou la vya, pou ke nou pal pete, e monte sou machan yo, e o nivou de domon pedik. Ebe, eh lè nou i ve nan do moun pelig nou pran, e, e kanj, avan nou pran kanj, Madame Foucault, zon sa toujou rete, yon kasket si nou a toujou de, de mè yon problem, e se zon, ma, e, zon ke nou rele nan jou moun. Mm -hmm. Nan jou moun ki e, sou tèt, e, nou kapak de lak pelig la, ebe, eh gen de individu, jiska set mm -hmm. denye minute. Pendan ap pale la, ni Madame Odania, ni e, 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 Madame Marlene Abraham, yo men yo touche de de se si la, yo pou komete aksyon publik an mouvman, kont chofer yo kap vin mwote wosh la nwit, paspe se krasi wosh, lage wosh an le, soub tombe an ba, pi yo kap ap plen kamyon alvan power points, alvan min ba le belader, ebyen yo la ge popilasyon na problem. Manan, fukou kon, wakon diyo nou mwote wosh nan mitan wot la, premiaman, pa gen peson moun ki ka brandil, ki ka retil, nou kote l tombe ala retla, se tepe, se pou ta cheshe pou alpou materyal, pou ta pou fonte eskive, E tout piti kou sikilasyon akap ap fet. Avel se nan tout problem sa yo ke monsye sa yo kap pran e, e wosyo toujou mette ne popilasyon. Jiska kon yon la, pou nan ap pale la, joudia deja 1ye Novam, e pa jam yon foun an e, o nivou de wop lato sentral porsi ke monsye kap lage wosyo an ba, wosyo pe kaze, de poto liniye, de poto elektrik, e, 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 ebe sortan de ala, e eh ben se pot ou pres pi ou soti ansama avek yo, pi ou kapap remete yo, e eh ben an pil difikulte, nou kon goman pe yae, e eh ben pandan ap pale la popilasyon li men li toujou nan soufans paske li paka yeye kouan elektik. Madame Foucault nou ap toujou iti e, nan menm zon e, peliglan ap monte pou nou ale nan zon kase la woy. Di gan pil difficulte nan zon la woy par apwa avèk la pi ki tombe denye fwa ou la. E porske e, moun yo pa gen wot. Pa gen wot, dutou, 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 dutou. Siyoutou nan zon fonpia, pa gen wot. E bi lot problem ke moun yo gen, yo pa gen lò. Gen se, pi atezi nan zon nan. Mm -hmm. O moun kabje rel la, son moun, person moun baka kompren, ni gen do a soti la lal la, nan aktivite li 10 jò di maten, e pi <t 'en> a voko ouvri. E moun yo bezon de lop yo fonksyonne <t> e <'en> gyan sel gwen kuya e nan zon nan e se pi sa akili mem alemante moun yo de lop ave de moun yo gyan apil, apil, apil difikulte nan moun mwa ke nan pale la zon kast la woy, non solman problem moun, men yo gyan difikulte pi yo kapab jen bloto, pi yo fonksyonne. Lot nouvel, madame Foucault, nap monte kounya enche pou nou de jodi a, se vendredi, se jou marche e an en fèt fait, Serka Kavajal Avèk tout Thomas Sik En konen Thomas Sik Eta wout sa li mèm liye E apre la plu sa wote sotombe la Wout la te neja pa dbon Kounia se pa bon wout la ba bon Ankor son wout ki kreaze Madame Foucault Ou nou yo toujou di ke Apre la mò Jovenel Maurice A mè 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 yo tou mouri tou Pòske se ou Jovenel Maurice Ki da pral konsu wout la Pòske se ou Jovenel Maurice A mè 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 yo tou mouri Pòske gen di vès la jan Divers fwa, Madame Foucault, yo pral kon eh si yo wout ya, e men nek ki sou pou vwa yo, jan, eh? yo men yo krasi l'ajan. Yo krasi l'ajan, e eh men sa pemet ke jiska kounyan la, e eh men moun yo wajan m kapab gen wout. Madame Foucault genyen, M. Samuel Augustin, M. Samuel Augustin kap vive nan enche, e eh men li men li genyen anpil, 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 anpil problem, konso ke li genyen yon pitit gason li, ki pote disparou nan zon akaye. Mm -hmm. E fok nou do ke e, nan zon akaye, bien sur, e piti gason nan li menm li tabviv. E, mse genye yon e, piti gason li yon e, ki tabviv nan yon kaye, me se yon fami mi e, ki te mette labviv nan kaye la. Mm -hmm. Ok ? E pandan fami la me te la biv nan Kaila, Madame Foucault, Monsie le Johnny Severs, paske Monsie li men mi disparete nan Akaye, jeudi 24, oktobre 2024 la, men disparisyon sa a tasoti nan fami li, jan nou ta pek suke ya, ki te rentre nan Kaila, yo bat Monsie, e an nan Kaila, e yo krasi Monsie akou de baton, e bi yo tou pati avèk Monsie. Mm -hmm. Tonton Monsie ki vin fè aksyon sa, li men li rele Michel, Michel Severs. Mm -hmm. Ou eti gason rele Johnny Severs, Michel Severs. Se por se ke, E Jouni e, e Michel Sevela Ki se tonton msye E ben li men li rentre nan kare la Yo ronfle msye E pi yo tout pati avek msye Depi jou sa Madame Foucault Par exemple Branourel msye E ben moun yo enkiyete En pin yo te pense direktenman msye te, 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 te nan flou moun ki te debake nan zon ni bale E ben yo te desan ni bale Pale ansam avek magistral Ocha Lager, presse, jen, la gen Meni an pil demache Jus takoun yan la yo pou kou kajwen ni fe. E yo pranti gason la, madame Fouko, pou gran mesi, paske se yon moun ki metel jere yon kaj pou li moun nouz Etats-Unis, yo ki tel vive nan kaj la. Koni ala tonton, menm pa jalouzi, e men li yvel pran sitwany sa la, gran la jounen devan, tout moun bat li maltrete, l, el to ala vel, depi lè sa, yo pa jam pran nouvel li, ave defan mi lan li menm li, enkiyete, empil, yo mande a ken pot moun ki ta wè ouais, sitwany sa, swa vivan, ou bien moun li, E fè yon konnen Paske yon vreman, yon vreman, yon vreman vrema, vrema, E debousou de nan mouman Pou fami nan vreman enkite Madame Foucault, yerswa, te gen gwo aktivite Sou le mange, enve gen jesi fwa Ki di men, te vin bay peple a plezi Madame Foucault, konnen popilasyon A psoufri, peple a bezon plezi Peple a bezon enjoueli, peple a bezon Ditani, Madame Foucault, poukou Jam gen yon jazz ki vin jouen Ki fè reset, ki rewini Kantite moun, gen jesi fwa Rewini yerswa, sou le mange Tellman pepl la te deplase, vin enjoy yo, vin, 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 vin destrese yo. Ou mm -hmm. pou pan strespe ya, so ti pou fina vek moun yo, ya swa, e ke moun yo te enjoy yo, gyan pil le son moral, justman, ki yo resewa nan blag da Jesse Froyo, e aswa anko Jesse Froyo, li menm la bi di kote piyon. Mm -hmm. e, e la bi di kote piyon, e, a ve de pou kontinu ve an fete mi te pepl. Mwen pa bliye, madame Foucault, janote di ou lan, Samuel Saint-Hilmon, jen gason sa akili, mwen mte mouni nan aksidan en devra ti yo o Zeta Zuni d'Amerik, nou kapab di finir a li, ap chantey demen samdi ya, e, nan l'eglize AEM de Inche, veye a ap fete nan maket Ebenezer, e an le maket Ebenezer, ki se pou pa pali, e nan auditorium nan Asoya, akonte de site, a ve dire, tout moun ki tan remen lan sa mi, e yon denye omaj, ben yon kapab an kelke sot vin ran li denye omaj si la, e nan odito gyoum ebe ne zemaket aswa akante de sit. E fap nou odito, e Madame Foucault vil enche levé trè kalm, matè yon la, pa gen pi yes problem, e gyon silan si metye, men tout a lè, e mesè dam rodo izan yo, mm -hmm. avèk lòt goup mistik yo, yo men mi yo pral foule beton, pi l fred kach pral fèt la, mm -hmm. nan chak kafou pal goun seri de, seri de seri moni mistik, mm -hmm. ki pral fèt tout a lè la, paske premi nouvan avèk de nouvan, se mm -hmm. zafè moun mistik yo. Mm -hmm. E fok nou ditou, madame Foucault, E, genyen tou l'Hopital St. Therese ki nou ripote li selman paske jodi a la piyes bureau pa p'funksyone mezon transfer pa p'funksyone men genyen e, e, e maternite yo maternite yo ki se swa o nivou de tou moun de kanj mien bale avèk enj e ben maternite yo avowou l'Hopital yo avowou justeman pou ke moun yo jwen premye son men par gen piyes lot bureau ka p'funksyone anko nan vil enj pandan nan pale la D'où Mme Foucault, c'est toute information ça, que nous avons gagné. Mais il faut que nous disions, le commissariat n'a pas tout nous. Pendant que nous, nous avons parlé, nous avons toujours un petit message pour Bandio, Nous avons dit que le Ferraille n'a pas, pas chômé au niveau de la pas grand-chance à ce que nous dit Bandio changer de stratégie. Merci beaucoup, Mme Foucault. C'était Samuel Laouz, et depuis plateau central pour TAC 509. Merci beaucoup. Passez-vous la journée. Qu'est-ce que vous fait? D'accord. Et voilà, nous avons parlé ensemble avec Laouz. et Naple idayit si fom do Markus sa souvan fet ou. Sa souvan fet. Gede moun ki la goun moun ki di a kebe sa pou mwen pi sa otot de a fami rayou ou. Mm -hmm. A fami rayou. Mwen mkone go fami. Lote de, de gen, li yo yo tege yon, yon, yon tiga son. Alo, mm -hmm. sete premye pitik yo. Ki tabra le nan egzame e nan egzame sertifika, nou tenan menm l'ekon. Pyes, lot nan fèm yon pa a chèm moun konè si bidit la brel nan egzame sertifika, nou. A pa de gran moun ni. E el el brel nan egzame, basè nan epok sa, se te an koule. Mi se leve biyen, bonè nan matè. El a ka el a, ou il revini. yo pa lan seman vek gran moun mwen ebi yo vin lakay la. Ou mi se prepari lebi, menm poses lan kon lè la pritounen, pou lè pritounen chan ka, si mm -hmm. e se kom si se mwen lapsot cheshe, i bat la, ite nan jade. A ve di, ge defan moun fet lada, yo pa jan mwen, e ma pre ansaman vò, sa pa selman rete nan nivou familial, non? sa rive nan lè tatou, Pase, defwa moun yo gen titemperam an krab. Sin nou fami ma ki sou pase, mse ti se, ou se fre, ou pase el bon. Mm -hmm. Pas pase, a sou pase, wap e delot yo pi yo sotit at yo. Evident. Me, defwa gen defwa mi yo parel kon sa nou. Defwa yo chak mari yo gen pitit, yon parel pitit lot fin avan nou. Yo ap touye lou. Waka le kos ou yo, waka le franses ou yo. Yes. Avit mwa po zeklere ou. E jodi ya moun apati goun se ride jod nan peyi da iti. Tout moun konen mral nan bayi dene piwi. E bat konsan nou makis. Mwen mgon tonton, gran tonton, tonton mamam. Misye mm -hmm. kon apwe kleren. Depi l yu ta di maten, li sou ta koupi piwit. Mm -hmm. Avè yon ekipa chouak lè wèl. Wè. I gen piti tli ki nou yok. Wè sa mti moun piti mdè ka nan set, wita. Mè mdè gen lespou. Wè. Totou msa depil wita djima tem doul geta sou. Ase sa mba konen. Mè yon pa fomi nou fè yon sa. Ebi kou nyala a. Petit li marye os Etats-Unis, epi et koun ya la petit gen rezidans, i pral fil pou li. Rezidans gran moun tombe. Epi nan deme, la genyen pou li kite Haiti. Ou konen? Distans kote n rete ya avek aéroport ou sel ouverti, anviron 3 etan. Dok, yo ap leve bonè, soti an povins, 3è di matè, 10è pou 5è, yo ap get arrivé kwa de boukè, 10è pou 6è, yo ap get arrivé e pot pou fè preparasyon, manje, preparè, pi 10è vol la pou yo volè, pou Nouyok. Mm -hmm. Na matè biye bonè? Oh. Hm. Rol get a, si ke get achete tout bagay sou kontrol, mal etre anje? I leve la, le nan galet la, nou espas. Lè le nan galet, ou kote gemache, et cetera. Lè l'rive, kote tout bas yo, kote lè rè. Deme matè, dizè, nou yok. Deme matè, dizè, nou yok. Deme matè, dizè, nou yok. Tout zan menye, a mou chè, bon bagay. Woy, ou brale, a nou brale gen jas woy. Woy, gas, pabli yem nou, meni me opye. Ha, ni me opye mse yi. Ha. Ah. E, mwen se derele seza. Mm. Ah! E mwou yi. Ha! Seza ou wale! Ah, ha, mwen che. Wap mwen ken ou yi. Se mi kompe, wale. E, mwen seza ou lò fè piti tse kon sa ou yi. Eh. Mwen fye. Mwen lò fè piti tse kon sa. Mwen pa katon. E sak fè wè la. Ma puse pa mwyo l'ekol. Mwen pa nan yon se se mak yon. Ma blende moun dayo. Ase fwa yon vin de moun deme. Dè yon matè dizè nou yon. Depi ya onzenan aswe, gwa moun pa pou sel la tcholit, gwa <laughs> moun pipi, gwa moun poupou, tansyon jete gwa moun ate. Pi mm -hmm. apwe manad mm -hmm. sa leve, lenta atad. Oh. Yo pa manje gwa moun, yo dejou de gwa moun. Yo ka pa manjou, yo dejou, mankis. <laughs> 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 yon ka pati pou manjwe yon pa manjwe e dejwe yon dejwe gomoun baka soti oui, gomoun baka soti, gomoun chita son chèz lò pase se moun lè ou fè manjè ya bon, i gen ti sos li pou lève pou l mè, pou l prepare i kamet manjè anan bouchli, men pa kamachè son chèz i chita, lè pou pase lè mbran lè kol, mase bonjou tonto, bonjou Sa selman yi gade, apre sa yi jos chita sou gal riyan, tout moun apasi ap gade tout moun. Yi e jos rit la. Pou shis kaske, seza, moun riyan trebate, yi mm. e ba chanmal nou yok la ka som. Da chan bile nou yok la. Donc, Gede moun la kapat si makis, bon zon moun la bay, diyalog an seman vòw. E vi se reto reto ka we, un mesaj kom kon yage WhatsApp, lontase yon apen ete nasyonal ki monte. Kom we la se entel, wapan pa wan, non pala nou, ou bi, lo alman depou li la kal, etel pala nou, lte pat si. Telman moun yo malvekte. Yo malvekte ou man keshi? Ou! Moun yo malvekte nan ten. Moun ba eti problem, yon nan san sa. Ou! Moun ba eti problem, nou, gro problem. E, sa, sa parete nan nivou familial, mdou live nan leta. Non l'Etat la, mou apre isi, l'ot la. Ou pa kon pou ki sa... Bon, l'ot an de majori Michel Kidou, mon chen ou ta batay konti jovenel, se pou l'padjouen l'ajan pou l'kontinye fè sal tap fè yo, kèsyon kouran sa makout. Mè se kwa l'istwa? L'Etat di loui, l'Etat di loui, mè pou sa yo tap batay konti jovenel, basè si yo kite jovenel fè sa yo, yo mèm sa yo ap gen pou yo fè. Mm -hmm. Ou ka kompran? Ou ka kompren, zaveti, moun nan la batay kontou, frèchman wap chèche ou pa kon poukisa. Gè, defwa gè de moun ki ray ou makris. Ou jas men deme, poukisa moun nan ray, moun pa wè poukisa, non? Defwa gè de politisyen, mabdous an apè iday di, gè de politisyen gen ge, ki gen problema seman avèk kon moun jis paskel bo bilèv. Awi, ah, oui. wè. Oui. Asè, yon di ket si moun sa kapab popile kon sa, talè la pren plas la. E, yon goun mouve mentalite. Imediatman ge detwa moun ki remon moun, yon ge ta djou ente lap vin kandida. Eske al ded ou lap kandida? E menm sil si ta pral kandida tou, sa sa deranjou. Ou ge tan estomar kon neve, woy, ou ge ta chache tout dosye. Mense kandida. Bal pase sou li, la pase sou li, etem nan sa, ekwesyon sa, la pase sou. Ha, ah, moun chemi sa mm. kandida, men. Sak pa se ki vel pa ka kandida. Eske kandida se selman form tèt ou selman li, li ka pran, pa, li pa ka pran form tèt, pal li pa haisyen tout. Sa son sa, son, sa son go problem liye nan sosyete ya. Mwen <laughs> non, se yon nampi go ple wapman yon la. E kompote man sa, ki haisyen genyen, ki yon pa vle wè lot apogrese. E yon, en mèm tan nou sezi nou eseyi tasa pe yayi. Donc, e mandem ki kote, On pe yi ka konen pogre avè kon tel kompontèman. E kote moun nan la, de moun abite mèm kote, yon pa ka fè mèm biznis. Si moun abien, tout, yopsi, e, abien, bon bien, yon pa ka byen, tout yon ap si, de fèm misaryon pa ka byen, yon ap si bon byen yon nou, yon pa ka ede lot avansè. Marcus, moun konen nan nan biznis la, sa k fè mal. Nou tout yon ap fè diria, se pa byen fè nan ap fè, nou tout ap fè salop la dan. Hmm. Kout magik ap bay la. Men, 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 men. Mwen a tou sou konstruktiv nou ga som. Kout magik ap bay la. Je... Kou mwen te ka kompren pou moun fe. Plis pase 25 ap fe pate devan lise. Kou mwen lise sare lakon lise petio. E pou mwen matel vin temwanyel te met mwen te fe kalada. Kou mwen kompren sa. Par lontan la mgon zan mi. Ay, ay, ay. A lom okay. mwen e ke bianveli ki konti te konti fe chevem. Mm -hmm. A peti son vil. E pi... Puis... Gon bon matèman lankou a fè, an pa wè monsye. Man depoli nan gyo di yo pa wè monsye tou. E kamara ki kon fè cheve bon kote lankou so a fè, a di yo pa wè monsye. Ba man de tou explikasyon, m di se chwazi yon lot nenk fè cheve. M kontinyo ale plizye fè m bajan m wè monsye. M di ket, finalman, swa monsye goun problem, ou bien monsye pati. Se nan mouman bayden nan la, m wou imagine m ke monsye pati. On bon matin, moun pa bon matin, moun apremidzi pito, moun kwa zemise nan kwe peti son villa epi mwen wow. di mwen se sak pa se pa mba waw. Mwen se di mwen chè wè, bon mdjou. E si mbat kite kwa fe ya, se so mta vegle yisi, ou mwen mde moun. Mwen se di mwen kwa mbon lòl rive, la fe chevon moun nirete l pa wè. Ki ba wanyen. Mise di, li panse ke bon, i pa we agon a son problem, mwen ba, e Uy, li geni l -kongu, l -kongu, oui. De, dil, li geni. Mise di, le gangou, le gangou, e pi tat la pvi, we? Ya pvi? Mise di, li wotou yon la kalil we, we? Mise di, non men, se, ba e sa li manke, ba bo man ti, le mi sa vek si ke ba si e sa, nan mouman la vek si ke mwen bat wak we. Fon moun etan wou. Bat wak we vre nou, ma ki si ba. Bat wak we. Ou okay, ge re son, we? Mise di, mwen chè, Or, fait cheveu, Lucaroui, je pas pim, m de ma faire cheveux à ma bah ouais hein, m'content de ça même bah ouais déposer m déposer et puis m'je sais m fait bac m chita négouement de m samguy hein m'je mm dis négou bah -hmm. ouais bien potentiellement pas presque même alors du tout mène la cali m'je sais il l'a levé la calif ont couché lui ouverture je ouais dis pour lui même ni son bac a passé ok lui ou a tourné deux jours après lui ouais oui il commence à faire cheveux Ebi bon go einen li rete pon an la fèche vi an kol pa wè an kon. An gòm blèm. Se di bon la gòm, vremen an gòm blèm. Ebi, lèp, misè fè mèm jès la, an kol mande nè gyò pou yon menyen la karyè, an kol misè retounen lè fon ti kouchè, li bè yè, li wè. Moun an mè jè di bon, e, ou konen a isè yon pap pa mi piè nan dlo, debi ou l'jous a fò mi piè nan dlo, dja rè de sarge. O, debi ou l'jous piè nan dlo, e, a isè nou yon kon san apè, pa l'eklis nan bral. Koton, konton, kont Wap moun ri. Mwen se di, kwa man sa? Mwen se di, a, ah, moun se. E bas koti moun. E bas koti moun. Mwen se di, wap wè ke negyo pavlo, kontinyo fè cheve lòt bo a? Mwen se di, l pa kone, mwen negyo se bon zanmi, li bè yon pou lò anegyo. Mwen se di, e bin wò, esko pa fò? Mwen se di, bon, mwen pa kone, men, gampil kliyan se vre, men, tout negye kliyan wò. Mwen se di, non, non. Mwen se di, e, gougan dimisyon, wè, sou pakite kwa fè sa wap moun ri.

Feche v clic se tourbe x zeker e k kiloye Roum Pasye se monاي kont Ek chan pou k apli Wan lilme par y producten Donk, an kwa fey ki gen plizye moun nan an kat, ne chak neg ap feti kop payo, men de fey ki goun ekipi fò, neg ou deside ap routi gen neg an an kwa fey a. Donk, si mis yo de persiste, el ta ale yon troasyen fò, gele mse tap tou moun yon. Mè yo de ka, el yo a doutou yon mse. Tou moun yon? Mè, bon mzou la, bon mzou bon biye ma küs. Ou mm? posè ba, ba bechop sa bechop avanse, i pap chom avanse. Pap chom avanse. E pa ma di chok. I pap chom avanse. Parce sinon l'ot peyi, yo ap chèche moun ki gen talan, moun ki ka fon bagay ekstra ordine pou yo met devan. Asan ko pren samzou la? Mm. Yo ap chèche moun ki gen talan, moun ki gon kapasite ke tout l'ot bagay, pou yo met devan nan institisyon sa. Pou atire plus moun, se vre gen l'ot moun. Non mm. es pas ki gon studyo nan l'ot peyi, go moun ki konfezon l'ot de, de lap dizay, Mm, ah oui. Zong. Exactement. Osh, exactly. Bon bagay. Mwah. Eh bien, ki sak pase? Se moun sa wapwe, yo batay, yo baliti augmentation, an kade moun nan. Baliti avantaj, et cetera. Pou kapap de plus moun ki vini pase. Tout an ton bayi pi moun servis, se tout an ton, eh bien moun ki ale yo, bral di, makon sak pase mwen friz makus e gade kwa mwen kapabe se yon rekonik ti. Tout otan wale ou bay bon servis, eme se tout otan, moun ap vini, moun ap vini pran servis. Biznis wap avanse karima. Ap vinge plus kliyan, wap fe plus progre. Men la ke ou nan espase la, epi sa ki fo wap avle wel, E mi sou bisnis medziok, ou nou mbral gen, basen nou tout apre ta menm nivou a. Wè? Ape jem go avansman. Bisnis mm -hmm. apre te lal pa pa avanse. Pa gen challenge. Pa go kene fò kap fèt. A ah, wè? Oui. Se sak fò wè, dema chan bate mabaw makis, mm -hmm. dema chan bate apvan non sekte. Nan lot pe yo, ki FC apvan pou la, goun lot kapvan menm pou le sa ankon. Defo wap gade wap pou liyo menm jan Men son kesyon de prezentasyon Son kesyon de sos Ingredient Efektiveman Men se toujou pou Men se toujou pou l gason Men yon wap gale si men Ti pou l lot gade non fe makat Mwen ba yon ba rekon sa kompetisyon an se ki sa, se ki eskap bayi pi bon servis. Se ki eski ki ge pi bon kostome servis. Mm -hmm. sa, se sa, ki eski ki miye prezante, se sak kompetisyon an. Tout moun apvan. Men an peyi da iti, sa apvan pate, lot la apvan pate. Premye salge pou l'fe, nan espas kot lot, lot la apvin ya pa doma, ki si levon gwo pil poupou l'mete nan espas la. Wap met poupou nan pate ya tou. Koun ya la, le, ou e sa pa mache, ou al batay, ou al kay gang gang, ou monton l'ajon pou d'Bali. Pou lave mel, pou l'kite espas la ba ou. Lè l'kite espas la ba ou, se pa pi bon pate wap fe, nan. Au kontre, pate avin pisal, l'ouil la pisal, pase ge plis moun kap fe deman, pa gen, pa gen nesesite pou chanje l'ouil la. L'ouil la avin pisal, farin nan plen Tibet la nan. Bagay la si, pase fari nan defal kondomi, i si, wasam dou la, a ran sowa san la ve, nan ap fe mal popte bay moun manje. Ou ka kompran? Pou ki sa? Se goun moun ki pi fò nan espas la, Makis, le ou soti nan babè chop sa, pa vre? Mm -hmm. Lò goun moun ki ti, yo men, a, ah, chasou bien chita wè, koto fe chevo, nan tel babè chop wè men. Libra lè l pou al fe chevi la, Donk, san ke yo pa peyo ou son promosyon fe. Mm -hmm. Komprende bi? Le lot la, le tou yo ba li bon servis. Me pa bliye. Tout moun kon fè cheve. Men goun lot li mem, se dwell do en a domen. Oui. Sou oui. talan gen oui. gaden pou l'dizay tèt. Wè. Oui. Wè samdou la, gen moun se apren yo al apren. Men genye li menm ki tou fèt avèk sens nan, plus la la pren, sa ve di, li vin devlopon kapasite ki plis pase tout lot ki la yo. Oui, da la pi fasil pou li telman genye talon. A ah, monshe, gonjèl kibè bab la, gonjèl ou fè bab gas yo mre mè abit. Depi mm -hmm. mwen bab, mba bezwen di koma, Marcus. Ale wal fè, le pou fè mtombe. An gite talon. La. <laughs> <laughs> Ay, men, la nou tout menm jan. E se sa kap pase nan tèt pe ya? Nous toutes même, gens. nous ne pa sommes pas les sous l'autre, pas de pa, pa monde qui prend devant, nous toutes volons, nous toutes c'est corrompu. Comment tu comment pour arriver dans le l'État ou dire ou pas voler Eh bien, ça qui passe, c'est où il y a un baï pour l'espace pou la. <laughs> là. Mais c'est quoi l'histoire Nous toutes gens, fa nous toutes semblons, depuis, on dit, ah nous toutes semblons, nous toutes avons fait même mêmes Le pays pas fait comme ça. Pour qu'ils aient le pays, ils ont cherché les gens qui talent. Ils ont vous encadré des gens qui talent. C'est parce qu'ils ont besoin, et bien, pour payer les a, dans tous sens, le monde entier après, c'est eux même qui a bon grain dans la caillou. Pour qu'ils ne soient pas, je ne sais pas, dans les gens. Comment tu as compris ma quisse pour l'école? Et puis, ou a capacité de premier. Et puis, le professeur a dit pas un comme ça. précaution, oui. Pas prêté mon livre, non? Mm. <laughs> Men se, si pitit sa ten an lot peyi, li ta ap le ou sak pase li pa ka ou e ou nan peyi da iti. Se pati de sa li nou pa gen nou. Se pati kap wala moun nou pa gen nou. Men kou nye eh la, se ki kapasi ten devlope pou ke nou akadre moun sa yo pou yo avanse, pa gen sa. E ou e pon nou ap di sa, se sa arrive an pilen la polis. <sighs> e debene a chwazi fe bon polisye, sa otou yel, Ou bi yo transfere lon kote pou pou kont li. Eksatèman. E, bon, men men ba, ou pa kade moun sou aparen, sepons ki yo di la bil ne fè pa le mwan, mm -hmm. men, Mais, pa, pa ou konèt mwan nan pa ajan la bil etou. E fèk si. Wè pou konsey de polisè, wè lè plus ou mwen pare tre semponti jan raz, an pi l fwa se nan korupsyon l bav lè rentre. Wè pou konsey de polisè avou e, an sa gale, pou kont li, non komisaryat. En plus de toute façon, police, policiers ne décident pas de mélanger avec les gens corruption. Souvent, c'est ça. Parce que si vous voulez, à force s'occuper, il faut enlever, il faut donner vent à n'importe où prise Je ne dis pas que c'est non Mais regardez bien, pourquoi dans la ville professionnelle, ça reste autant que quand on a des bandits à faire là, non Au contraire, les policiers arrivent, moi-même, je me suis ils se familiarisent ensemble avec la population, etc. C'est gens qui Comment posent... On dirait que ce n'est pas le chef encore, non c'est paysan qui vivent ensemble. Se gwen, di gen, de bagay, on, on, bon, zanmi, avon lente polise, men koune am bagon ti de jou, zanmi, basi ba vreman zanmi an polise, mm -hmm. e, an jodom ke nou leve men kote, mse le zim, de bagay. Mse le zim, monsa, ke pou e ba lan se ke, e, wapou an polise, pi a lez, pou l'fonksyone, an provins, kote k pa yon to polise pa, bo kote li, ki wèl nan pou waprensyonan an fonksyonan an polise pare li. Nan pou waprensyonan an ti bo man yon manje neg la, ou bi yon piye je neg la. Wè? Gan pil polisye ki inspeksyon jeneral e sanksyonne par rapport ave kon aksyon l komet, se polisye parelik piye jil. Gan pil polisye ki mouri, se polisye parelik fe man jil. Ouwi. E mjè lè di moun lè zè zè, mjè lè di moun wè, goun kote n rive la, polisye plus pe polisye pareyo ke bandi. Sa te vreman touche Men, m. Mè m fini pa kompren gen lè se yon realite li. Polisye, plus pe polisye Pare li, ke bandi Telman polisye fè ou manje polisye pare yo e Mwen bagade lèl selman En term de polisye, mwen gade lèl komon problem Ki gen an dan sosyete a men E ki nan tout domen Ki, ki si maye nan tout kous Kote nou prezante men komportemen E gen mwen kite, bon Ba la telman lwen Gen de Komunote, si mwen montre men komportemen E men bagade la, Matisse

j'aime sans question d'entraînement de lié l'autre après la le monte terrain il prend le bataille il a fait plusieurs mois à entraîner. l'autre après la le courir c'est pas voler c'est pas réciter la pression prière et puis le quitter Paul pour le courir non c'est oui. entraînement c'est chaque jour dans gym là exactement même fini par par comprendre que pile fois nous avons des gens de comportement sérieux c'est pour nous qu'à à, à l'aise dans la paresse à l'aise dans les compétences

Ou kon sakbe la, pa de tout ete sa yo ap fèt la, Makis. Nou sou deje nou nap tan Jezou voyon sove pou vin delivre le peyi pou. Nou madem ki le peyi mba kone. Jezou men telman l bagay travay pou l fè. Pou travay le sèl gen pou l fè, mba kwa l tap jan mboje. Mba kwa mboje zanj la an, kwa pou vin sove. Madem ki sa vin sove ato, mba kone. Donc, jondi ya, son realite, chak jou kap frape nou men nou refize. Nou refize, pren responsabilite ya. Donk, mm -hmm. lot la se polisye, li nan vole. Podal nan vole, bon, an bon lot ekzamp ki si kre. Operasyon ap fet, ki yas ki informe gang nan, me kote la polis ap pase, me kote la polis ap pase? Mwen ke informe? Sitwayen mm -hmm. yo ke informe? Diyan kwa yon moun ka planife operasyon ankon? Mm -hmm. Donk, ki kre aze sa. E da fwa, lor sa fet la, Se pou li ka pa bon gradou, defwa lot la chef polis ou bien lot la se responsable komisaryan nan espase la. Li di ket fom fon jan pou m pase nan plas entel. Pan nan operasyon, yo, yo, yo fè operasyon mal pase, li mè mi te ka pran grad pou jiska se ke lvin responsable nan komisaryan, li di en entrop tan. Si m fè fizye lpito, ma prive pi rapid. Koman te ka kompran nan operasyon ki te fè gravine, Et là, ça, il tout après l'opération ça, la Marcus. policier qui a expliqué, il a proposé pour le réintégrer dans la police encore. Mm -hmm. Mais, un responsable qui dit, il a un tel pour moi, tel commissaire. Donc, il y a là, chef ça, c'est pour lui-même, il a fait remplacer, chef là. Mm -hmm. Comprenez bien. Est-ce que a des question ensemble avec, mener opération grade, etc.? li pa bichan mka fèt nan normal. Ah, le le sa, a polis a gran pil poublem, nan sa sa. Si e ba ti poublem, ou soje danye mam dabdou, pouk gen vèd si nsin reta 30, nou konè sa se 30. 30! Tout moun wè se 30! Oui. A, oui. La, verite a oui. di! Oui. Verite a di! Ou sot si nan anvi ou an 20 000 polisè pou wè 30 kèmpe kombo! Hmm. Non! Eh bah, o, la... 30 konon gè 30! Sa se vrò konon gè 30, Makis! A se la pa gè bè kache lombrik. Gon pou fè sekte konon E lè sa mte nan devyèm, pase nan yutèm bat ge profese matematik. Men, ou kon nou piti, nan klasi ta wap degaj yo, apam dekonde demdou nan matematik. Sa sep apam sete profese. Mm -hmm. E bi konya la, defo al kon vwe, nou pral nan examen devyèm, defo al vwe keke lev sou table pou rezoud fraksyon asama vek. Mwen, e lè sa ou pral fè fasa asama vek fraksyon, dezen koni. Mm -hmm. Ha, ou jò jè ti bay sa, dezen koni. Wap tire x, tire y, piru piru, yo ba mga tombe. Ah, oui, ekwasyon a dezen <t> koujou. Eksat, te magasom. Ekwasyon, pardon, ekwasyon. Ebyè eh kou nya la, fre pa mwen. Mm -hmm. Lote de ou vwe, lote de ou sou tablo. Ou fin se a di ou blok sou payi. E ou baka fe egzesis sa. Te strik. <t 'en> on de bloc sous paille, tu vois, et tu mm -hmm. <laughs> Alors, dis, mais il y mis un l'air à descendre et pi, il pense que c'est son autre bloc qui va descendre et puis il choupe l'entrée. Bloc sous paille. Son mouvement bloc sous paille fait n'a fait. <laughs> en bas, pas bon, base là, pas bon, c'est paille qu'en bas. Et mais tant que ma mets bloc, ça passe. c'est effondré n'a pas effondré Pas aucun avancement qui est capable de faire. Si pas dire ok, on prend conscience pour nous refaire base là. Ça pa le passer. Mm -hmm. Donc, n'a pas former policier policiers, je vais mettre qui là déjà. Pa jem ge vetin ki fet, an ba manje, an ba pa ge pou al pa ka supporte sa kap vin an le ya. E tout an tan an ba pa bon, wap mette pou an le. Bakè la vin pi komplike wè. Wi? Se grav la vin, pasi, si an ba pa bon ma kus, si m kontin yap mette taj, ma vin an seman vek dekos spesyalize, se baz la pou kenbe. Si mm -hmm. baz la pa kakenbe, baz la pa bon. Se la ve men wi? si ate wè. Se m konen ma fe vetin, fe vetin, 30 polisye, 30 polisye. Mwen konen mwen gen 30, 30 bon gren, 30 ki gen kapasite, 30 gren mwen ka konte sou yo, 30 gren mwen zi, ok, mwen kal formelot pou mwen ka gen plis, men mwen konen mwen gen 30, se la verite, 30 bon gren. Men pou mwen ouais. gen, 4, 5, 6, 7, 10 mil, epi kounya la ou mette ou non yo nan komisaria, yo paret devan komisari, e hey, le pep, nou deja konen ou, 75 mil pou mwen pase, e sa ba elay. E. Eskap ge securite, non? gen sekirite, nan, baka gen. Men bon se fwa yi se ou d'akor ki nou nan lote realite, depi sou a, depi tante ou 10 an la nan goun lote realite, sou lote Haiti e kou se polise, kou se nepot ki lote profesyonel fokou adapte ou avèk nouvel realite ou la polise la apre vet, sing fin fet, fokou ta fè de formasyon pou negyo pou negyo goun lote realite la, men kouman pou adapte ou avèl exactem paswè ki nou pa ka formasyon dap ban 90 la elina ban la polise la an 2024 ba fè san Yo zi a fon chwazi ki polis nap fè, an fonksyon de ki realite gen devan konteks la jans a yi la. Nou gen batay pou nou fè kont banditis, e, nou e, gen debatay pou nou fè kont de korompu. Mm -hmm. Fok nou, vreman amelyore formasyon la polisan yi adapte la vek bezwen gen lan la an mouman. Interesan. An eksemenman important. Bon, mwen fokon ti 30, men fokon nou kompon ki se pa 30 gen. E ba kon di gen, wenn. Se san. Awe, ti kakou bon mil. Oui. Mwen se gen, mwen nou bon, oui. Mwen an seke, Mèm nan mil, an ti ta gemil. Si gemil nou bon. Mège telman gen de polise ki nan detachman. Telman gen de polise ki afekte nan detachman. La pripas sa ki nan detachman yo pa moun moun nou? Pardon si mdi sa. Mba di tout, mba generalize ka. Mèm akuse. Opa, se sa. Akise gasman. Akise. Akise. Ok. Nan detachman, akise. Akonek nan le site, nan kase BNC. Akonek ke L'internasyonal saksyonè nan gang. Marcus. Pase... Ouwa ou, samdou la, pou zan nan rive jouen badi ya. Se pa li menm fosèman kap potel. Me se moun kap sekirize la la bayl li potel. Aki moun. A moun ke eh, ki ge gro bizis nan peyi da iti yo saksyonè kap fè trafik. Zan trafik bal nan peyi ya. Mdoute f... Bon. E... Eh, Petet si yo ken be yo yo korije, yo mka di yo ka pratika l konsyase me men, maki skite mzon bagay, wèd wak dile, eh? nan dile l ap mori. Le difisil pou le chanji. Pase kon nivou la jan e glate kon fè, se si leve maten la 3 milyon get avin jwen ni, pa gan yon kwa l fè la l fon ti boutik pou l ap koupa an so, pou l fè di gout sou mak la. Mange yeah. bagay kon sa. Jowel la, wè? Mm. Oui? Jowel la. Oui, <laughs> gen de chak fèt e... Et... Et comme si c'est des sont choisies. mais bas, moun on va jamais connaître, il y a des gens qui ont changé. On sait, on peut changer. Oui, d'accord, il y a des gens qui ont changé. Mais dans le pays d'Haïti, le changement, hein? pendant faut mettre en question. Ça n'a e pas pris, pour nous c'est un gros sacrifice faut faire. Bonjour Joël, comment vous avez la pour Est-ce que vous avez dansé? Est-ce que vous avez chauffé? Comment ça, y dans le conseil <laughs> présidentiel? Est-ce que vous avez fait tout? <laughs> euh, bonjour fatal. Foucault, bonjour Marcus et bonjour à toutes comme euh, et à tous les invités. Evidemment, il y a comme de commencer je veux dire à ce premier nom. On va en dater pour chaque haïtien. On pense que dater qui est tous écrivain, qui est tous évoluisant, n'est pas...

dit tiye pou yo fè tout sa n'a di yo la tan porte au prince pas des pou bon dio al fè gen d'activité sa yo donc on a m'était essayer parler avec plusieurs donc qui se vous douise fou ko makis mande yo ané a konté n'a prendre a ki ça ca passé malheureusement donc mon yo ban nou reponn faire connait que généralement là ça c'est pas eux même qui décider yo conseille des préparations mettre là

dimon an ni grite donc ou pab joua yo anesa dans cimetière port-au-prince donc yo kon a quelque temps avant les batay t'a commencé mais yo t'ai non seulement aller dans Joaloula cimetière port-au-prince oui je suis là marantine de Oui, et était un petit coup pour mettre en Allô? Yes, on est avancé Alors, moun yo simitye. Moun yo simitye nan petan kon yon kon yon itilize. Simitye mm -hmm. sa ari nan mounye. Le zon meyot, ou pase nan meyot la, et puis la, louni pe nan simitye kon yon mouvman. Fwa kon nou, nan zon mounye ya pou l'instant kon brigade ki la empèche moun fè de zon. Men mm -hmm. majorite moun yo pwè an tou parce ke C'est une zone qui, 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 comme est dit, qui est presque vulnérable par rapport à la gang à, à viter l'homme innocent. Mm -hmm. Depuis que M. ses premiers premier côté, on s'est fait zack. Ça veut dire que nous sommes dans l'incertitude pour aller à la, la Zafegéguéo dans le cimetière tout Parce que je crois que le cimetière ça n'est pas sécurisé assez pour être capable de aller. faut que la majorité de la population ils ont retrouvé une no que situation qui côté pour aller et qui s'en est Donc, si on a aidé, si on a aidé les on a aidé les qu'a ont fait ça, sans programmation, on n'aurait pas vraiment gagné une solution Maintenant, on attend eh, une personnalité qui ah, a ah, probablement, eh, malgré que ça a toujours qui toujours fait, ils ont sorti quand même pour faire des mouvements. Donc, non. Mais historique, ils ont respecté, il donc, toujours des mouvements. Mm -hmm. C'est en ce moment-là on, on aura l'arrivée de M. Leslie, qui est sorti en Colombie, mm -hmm. qui souhaite participer au 16 Et M. Abvini, là dans 10 heures, et invitation à Il y a plusieurs journalistes qui sont des paysans, également euh, euh, gouvernement, puisque ils euh, ont demandé à toute gouvernement de venir se voir. Donc, M. Steve Voltaire, mm -hmm. c'est déjà une forme d'excuse bon côté gariconi et qui, sans doute, souci, euh, donc, a donc, mm -hmm. a dit qu'on soucie donc des soucis, qu'il a des difficultés pour venir. Donc, je ne vais pas dire que je dis a des soucis, donc il y en a appeler. Donc, c'est là que des euh, princes, de, généralement, depuis le début de la foucault macus ces couleurs blancs mm -hmm. et ces couleurs noires, ces couleurs ça. Donc, moi-même, là. Je pas. Donc, c'est une tradition qui, qui est pratiquement sur le point de partir. Donc, il y a une grande raison, c'est qu'il n'y a pas de cimetière pour gens normalement. Donc, avant que nous traversions nos octoirs, tout Haïtien connaît que

se euh, euh, moun lokap di moun se le parol wap tande donk se chene

Mwen mwen tout bagay Gya yede mwen tout bagay Demi la savri E bou gen gen de chadlou Non Mwen tout bagay Mwen mwen tout bagay E sote bezwen wenselman Ou pas tre mefya E sote bezwen wenselman A ga Se sote bezwen wenselman E pa remonte ke mefya Mwen mwen tout bagay en tout cas donc hein, c'est euh, week-end quand même donc mm. obligé et évidemment donc euh, qu'on active qu tout que le gouvernement et faut mm. Marcus à travers c'est de la culture. donc Ania nous paye aucune information de événement ça est-ce qu'ils sont événement fait ou sont événement qui fait puisque qu'on des affiches tout cette année c'est seulement constater des affiches qui gagnent autour de uh, grands hôtels il y en a peut-être hauteur donc on voit des affiches de Ta Famille Soleil ou quelques groupes uh, uh, à Mapu on ou pas ou pas voit beaucoup d'expériences on voit des petites pailles on voit des groupes qui ont conjoint une grande tendance aux okay, musiques haïtiennes surtout qui valorisent la culture haïtienne Ou pas des qui évidemment affichées est ils ont fait même, la ja majorité dias dans le moment-là, ils ont à l'étranger, affichés en fait à l'étranger. ou dit parce que c'est question d'insécurité, qui normalement, il y a des doutes, pour permettre qu'ils ne yo yo pa prennent pas dans certaines activités que soit le gouvernement a réalisées, ou soit des personnalités de manière particulière, donc organisées à Foucault. Mm -hmm. Ok, je comprends ouais, ce que vous E, ve ekot wap met nou wap prena piman, bak wane sou, sou manje ti piman, ebe pase bon la jounen, <coughs> mersi. Mersi, bonjou <coughs> de. D'akor. E, Markus, ye, te genye yo go evenman nan na, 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 na radefou 33. Mm -hmm. Sonti kote mte kon alache ti te ti akra man, ti fritay. M raple mte kon ge aktivite tou pte kon fet nan ispas la. Mese blese la tou, e... Monsie Jean-Thel Joseph ki deklare se chef oposisyon an kon abitue fè rassembleman ansanm avèk la pres pou pale de ansanm d'aktivite ke yo ap gen pou fè nan peyi ya. Toujou kont gouvernement an plas la e non selman sa tou. Le prezident mm -hmm. nan tek peyi ya. Ebyen eh ya agas, on bako ne soute gade film nan. Mwen mwen mapmande, sa ka pase la polis kon sa? Mwen de sakap pase la polis. Pase mwen be LTS, mwen chen. Be LTS, se pou ko kon ouwe konsa konsa. Loto de be LTS yo pral pou ngren, mwen sa se mwen ki ge raposan ma tipoud la. Non be Ida Iti nou pa arete mwen ki gen tipoud la. Non, sa se siyo. Mwen fwa mbay verite, Makis. Koto kon do de pou mbo maten, neg la josle, vebe el tesi. Nanan, ambasade Amerike dupre ti grenzaboume. Dayen ap viva sa ma veyo. Nou konen. <coughs> Sou pe yi gasom. Nou kon nou mvo lo, konen mvo lo. E alo. Rat konen, chat konen, barikman ya, rete, la. Mwen mm -hmm. kon ya la. Mwen te ka kopran. Si mte wade sepe, jilote ni te oke. Okay. Mwen wè BLTS nan tout chan mapou menen, chen yo nan men yo. E pi, koun ya la, lò pou nom ta kou Chantelle Joseph. Don. Chantelle Joseph goun adres. Ou dako wavem? Chantelle mm -hmm. goun adres. Ki eski pap konen ki kote Chantelle, ye pou nan albre Chantelle. Mwen plis wè pa de denye tan yo la goun mouvman, Gwa mouvman chow waf yab ba man. M pa ka komprende sa la polis apre met mwen menm. M pa komprende ramo. M pa ka komprende mouvman yo disi tou ga som. Koun ya debake, ok. Ou vi nou fon kout filè, nou espas kon sa. Son espas ki gen ampil moun, m gen le presyon. Moun yo pa panse ansama vek kesyon. E, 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 kama m dekapab di sa. Yo pa panse ansama vek lot moun ki kapab nou espas la kapman. Je pase... Le la, la polis debake kon sa, fa komprenn kon ka traumatize moun. Pase imagine o Markus ou ge tibou boutou e pi se la ou di bon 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 bon, bon fon preparasyon e pi ou ge randevou, an se mavel ou pral fon deman dan de maryaj. Ou pral fianse, jan de kapab dil, ou pral mette genou aten, pa de genou, sel genou, e bi pou lonji bagla. E bi se pa datan sa wè chen vini, wè la polis abdou kouchet, mè mè se kwa l'istwa? Sou goun moun wap vin chèchè, kanmem, se chèf ou ye, goun fason pou, pou di, me ki kote, me ki kote, me plan, me sa map fè, pou ge man da ou nan me ou tou, moun ou ge wè zon ya, wap just pare tou pral ou soti. Pwè nan komis ap met not deyo pou di, pou pa traumatize moun pasè si, yo mèm tou yo ap traumatize moun nan peyi ya. Asi, admète yo ta genye, e, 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 e bon jan informasyon, yo ap vin brejantel, etsètera, li, li nou bagay ki wong, ase se chèf yo e. Mais façon, le fait là tout, et puis débarquer, battre, ZPZ, comment c'est quoi l'histoire Je ne pas même pas. on l'état de nos pigrammes, je même doute pas ça. Et t'étais au cas, vous mettez-vous sous le bon chimet. Bon, et si la police débarque avec Chien, c'est si BLT, BLTS encore, communauté spécialisée, ça veut dire que... Et il y a un bagaille à chercher. Oh oui, il y a un petit poudre là. Et... Oui bon, ou bien tout sa ki gen se de, de stupefyan. Exactly. Yon a son lot bagay. Se mm -hmm. BLTS la se son bureau da bo fon di sa ki la pou batay kont trafik ki stupefyan. Bon, di gen la pou koka yon ni kapa bon koumen lot bagay ki gen liye avèk do. Si yo debake, se si BLTS ki debake, d'abord, yo debake sou baz an informasyon ki yo gen. sa vezi ke se syo ke genyen an dedone ke de se peji ba ene gyo ki fe ke yo di bon soubaz sa nou pral la pou nou fe tel pou nou arrete tel tip de moun ou bien pou nou espere jouen tel le prodwi e soubina chiyan l pral renifle ba ene lan son mm -hmm. prodwi la chèche genyen wakou ka yin men li genyen wakou avèk drog kanmen donc sa vezi genyen des informasyon ki mènen yo la E msupose ki yo gen mandatou. Men so apese so ap e di a la foko, se, se sa wole protokol da restasyon. On restasyon gwen jan l fèt. Fòl fèt ton fason pou li gen mwen skas posib. Fòl fèt ton fason ki pi mètrize posib. Fòl pare ton kote la, epi gen moun ou bezoyan, fòl chèche tout mwayen pou ke waten moun ou bezoyan, san pa obije nan kaze, brize, san pa obije gen moun ap kouri. sont pas obligés comme si nous avions un gros spectacle qui fait. Et là, je pense que la police a un peu le travail pour le faire. Parce que là, pour la police, elle est en, en série de monde. C'est ainsi ouais, que c'est un gros spectacle. C'est gros et efficace, en fait. Je me demande, est-ce que vraiment nous respectons les protocoles d'arrestation Tellement, il n'y pas oui. a de problème avec série, oui. Vous comprenez Donc, je ne sais pas si j'ai Joseph te de faire bon gens qui n'ont ça, ou bien si la dernière. Je me demande que Arrestasyon sa te ka fèt anot fasyon. I dey ka suiv ou protokol l'arrestasyon ki plus ou mwen kadri avèk jen la polis definil. Ase kan pil fwa la la polis ap aji ou pa santi se si la polis kap aji ou santi se kont la polis gyan an moun epi li vin dey kont gyan an moun. Mm -hmm. Ou bè eske se polis yo k chwazi pa renten an protokol l'arrestasyon an konsa? Ou bè se on lod ki ou jen pou yo fè l'konsa an fason pou kapab be... Ou et... fè kè moun sote? Oui. Bon, mwen mpa vreman konen, an realite, sak pase, eske veritableman te toujou ki manda kont Jantel Joseph, bon, eske son estasyon ki tre politik, li paret sa, se vre, poske li gen de pozisyon ke l pran, la paye de revolisyon, e se la mzi negyo ke, si nap fon bagay fed, en bagay di si nap fè revolisyon, nou pral chavir e sistem, nou pral chavir e ekip ki la, epi nou chita ap fè konferans de prez, men ekip ki la ap gado, eske la ap kite orte konsalay pi pou chavir el?

Fwa anko pouvman mm. li baka kon sa. Fwa gen konstans, fwa gen konsistans nan ba e la. Se nan ap fel ke un fel. E depi nou chwazi entre nan afer evolusyon chavire si, chavire moun, chavire gouvenman. Yo ka areto pou moun kap konspire kont l'od publik. E se sa pou ne yo konen. E gen defwa tu pa menm debeze mandat. Non gen on se de deklarasyon fe. Se il pa rapidman suive de yon aksyon, yo ka areto oui. Yo ke do areto oui. Zafè gade an bon moun avan ki pat desi de arete...